pwogram nan pou al danse, pou al enjoy ou. E pou di konsa ke w ap netwaye soulye w. M ap netwaye soulye. Ou menm avèk yon zanmi w ki te rele Esther. Mwen menm avèk yon zanmi m ki rele Esther. Donk nou tou lè de chak mete pye nou sou yon pye bwadchann. Yeah. Men apre sa, n di nou, ou yon lòt pèsonaj k annik parèt. M pa konn kote l sòti, m just wè pye l sou bwat lan. Epi li di m Jezi renmen m, epi m di, enben lè w wè Jezi, w a di l mwen voye di l mwen renmen l tou. Epi li di m konsa, ou pran sa pou yon blag jodi a, men pi devan w ap konprann pouki. Epi de la etan li kòmanse ap preche m levanjil, pandan l ap preche m levanjil, m vin fache. Donk se yon ti granmoun. M di w temwanyaj la long. Wi, wi, wi. But, li te pote yon kostim blan, li gen yon makout ki pase yon bò. Men zye l te gen twalèt, li te yon jan biza. Ok, ok. Epi, li di m, lè l fin di m Jezi renmen m, l ap preche m levanjil. Epi gen yon moman k rive m fache. Epi m di, ou pa wè m pral nan bagay Bondye, w ap pale m de Bondye. Sa m bezwen nan Bondye w ap pale m la? Epi zanmi m nan di konsa, Oh, m pa ka di mo sa. Bouch ou tou gen bòkyè, w ap vin pale moun de Bondye. Epi li di, jodi an, ou gen moun ki pou reponn pou ou. Men nan moman mizè w yo, nan moman doulè w yo, w ap konnen Bondye egziste. Men l ap twò ta pou ou. Epi li disparèt tou kareman. M pa wè si l moute, m pa wè si l desann. Men lè m pa wè l, m te yon jan fremi, m te yon jan emu. Epi chany lan di m konsa. Ekskize m wi medam paske mwen se yon chany, mwen se yon pòv. M pa konnen si nou konprann sa k fèt lan paske toudenkou ou pa wè, m pa wè kote moun ki t ap pale an fè. Si m te nou menm, mwen pa ta prale nan pwogram nan non, mwen t ap tounen m al bay Bondye lavi m. Chany lan ki di w. Yes, chany lan ki di m sa. Epi li di konsa, mwen konnen nou se gran fanm, nou se limenna, nou p ap konprann li. Epi zanmi m nan di konsa, enben piske se moun Bondye ye, nou p ap peye w. Epi li reponn zanmi m nan, li di konsa, Ou ka pran de gouden m, ou ka pran yon dola m, men w pa ka pran Sentespri Bondye m gen anndan m nan. Waw! Donk chan lan di ou ka pran de gouden m, ou ka pran dola m, men ou pa ka pran Sentespri. Men m pa ka pran Sentespri Bondye m gen anndan l lan. Men lè m rantre anndan pwogram nan, se vre se nan anbyans sa yo m santi m byen, men paran m toujou ap pale m pou jan de bagay sa yo, m pa vle koute, se ladan yo m vle rete. Epi. M antre m biza, m santi m kòmsi m ap transfòme, m pa menm moun nan ankò. Lè m ap retounen sot nan pwogram nan, li te ka inè di maten. Men kounye a, lè w rive anndan an, ou nan pwogram nan, kòman w santi w pandan w nan pwogram nan? M santi m tankou yon moun ki twouble, tan kòmsi tanzantan m ap tande vwa k ap di m Jezi renmen m, Jezi renmen m, Jezi renmen m. W ap tande vwa, vwa ti granmoun ou te rankontre. Kòmsi vwa moun mwen te wè a. Moun ou te wè a. Yeah, men aprè pwogram nan, lè m ap rantre lakay mwen, Lè m ap mache pou m rantre, epi lè m rive nan yon kafou, epi m tande yon moun rele m pandan twa fwa, epi l di m, Atansyon! Men m ap chèche. W ap antre lakay ou bò zòn inè a dezè di maten. Inè a dezè di maten. Yeah. Donk, ou di pandan w ap antre, ou tande vwa yon moun. Ki rele m pandan twa fwa. Ki rele w pandan twa fwa. Yeah, li rele w pa non. Yeah, li di m, Katiana, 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 atansyon! Epi lè l di m atansyon, m vin pè. M vin yon jan pa ka konprann. Men kòmsi pou mwen menm Bondye pa egziste. Nan tèt pa m, mwen toujou di lè m tande yon moun ap pale de Bondye, se kòmsi m wè se yon moun ki pa vrèman gen yon okipasyon, k ap pèdi yon tan. Donk lè y ap pale w de Bondye, ou wè se yon moun k ap pèdi yon tan. Wi, m wè se yon moun k ap pèdi yon tan. Epi, dan la sware, pandan m ap dòmi, pandan m kouche, pandan m ap dòmi, m nan somèy, m nan fon somèy. Epi mwen wè zye m kòmsi mwen wè se yon kote mwen ye. Mwen wè yon chemen, kòmsi yon kote ki gen dife e yon kote ki gen limyè. Men wout ki gen limyè lan, se yon wout ki gen anpil labou, anpil labou, labou li sal. Men ofon, lè w fin pase labou yo, gen yon limyè, men limyè lan lwen. Mwen wè yon wout ki gen lajan, ki gen anpil bèl bagay, ki gen flè, men lè w rive nan dènye bout lan, mwen wè yon dife. De la etan, m pa konprann sa k ap fèt lan. Epi mwen wè se yon bèf ki vini nan dòmi an, bèf lan ap goumen avè m. Epi Donk ou wè de wout. Yeah, aprè m fin wè de wout lan, mwen wè bèf lan ap goumen avè m. Epi bèf lan leve pye l, li mete l sou mwen epi m kenbe kòn li, m ap goumen avè l tou, m ap goumen. Pandan m ap goumen, lè m ouvri zye m nan wout ki genyen limyè lan, mwen wè menm ti granmoun mwen te wè lè m ta pral Enfraza a. Epi mwen wè li, yeah. Nan wout, nan rèv la, menm ti granmoun ou te wè Enfraza a. Yeah, mwen wè ti granmoun nan, epi mwen wè l kwaze pye l, l ap gade, epi m ap lonje men m ba li, m ap di l pran m paske bèf lan ap tiye m. Epi l fè m. Epi m ap di pran m non, li pa vle. Lè m wè l pa vle pran m, li pa vle pran m, li pa vle pran m, m ap lonje men m, li pa vle. Epi kòmsi li pral fè yon tou de tou, kòmsi pou l vire do ban mwen. Epi m di pa ale paske bèf lan ap tiye m, epi l vire gade m, li di mwen te pale w. Epi li prale ankò. Epi m ap rele, lè l wè m ap rele, epi mwen wè li voye yon bagay kòmsi m pa vrèman ka eksplike kisa bagay lan ye. Se kòmsi m ta di se yon sèk. Li woule l, li woule l, li voye l, epi m kenbe bagay lan, pandan m kenbe l, epi bèf lan mete pye l, epi bèf lan chire lam. Bon, bèf la mete pye l, epi l chire lam. Yeah, li chire kou m konsa. Donk, so, nan dòmi an. Li chire kou. Donk, sa vle di sa n ap gade a la se bèf la? Yeah, bèf lan. Èske kamera ka pull it up? Donk, sa m ap gade a la, se yon bèf ki fè l nan dòmi. Nan dòmi, sa, can you get a close up shot? Can you get a close up shot? Donk, cela veut dire, w ap di m konsa, bò kou la adwat, sa m ap gade a la. Pull it close for me. Donk, w ap di, sa m ap gade sou kote a la, sa se yon bèf ki fè l nan dòmi. Yeah. But li pa t konsa. M leve m jwenn gon tras ki soti nan kou m, epi ki rive nan sen m. Epi lè m leve nan dòmi, m ale. Donk, tras la soti depi bò kou w la, kote m wè l la. Yeah, li rive sou, nan sen m la. Epi l rive nan sen w. Yeah, epi m ale, m di manman m konsa, ou pa wè yèswa sa yon bèf fè m nan dòmi? Epi li di konsa, kòman bèf lan fè fè w li nan dòmi? Epi m ap eksplike l egzakteman sa k te pase a. Li di konsa, se siman se vant ou te plen. Li di m konsa, se pandan w ap dòmi, ou gen dwa ap bouje kò w, epi men m abitye ba manman m manti. Ok. Pour être franche, m abitye ba l manti, sa vin koz lè m ap ba l verite, li pa ka konprann ke se verite m ap ba li. Epi, paske li di konsa, m pa kwè w. Epi m di, manman, se vre, se yon bèf ki fè m sa. Epi li di m, ebyen ok, si se yon bèf ki fè w sa, rete. E 22 jou pli ta, mwen wè de ti bagay parèt la. Se kòmsi m pral pouse de kòn. Ou ka twouve, m di w temwanyaj la yon jan long, men li biza. Lè m wè de bagay yo parèt la, m kòmanse pè, m kòmanse, m fistre, m pè. M di manman, m ap di, men papa m pa zanmi m. Paske li toujou ap pale m, li di nenpòt sa w jwenn nan chemen ou pran, pa retounen lakay mwen vin plenyen paske m p ap resevwa w. Epi mwen di manman m konsa, ou pa wè? Epi tout moun ap di konsa, sa l dwe gen la? De jou an jou, l ap vin pi long, l ap pouse kòn nan, kòn nan ap pouse tout bon. Epi lè yo wè m ap pouse kòn, fanmi an vin debousole, fanmi an vin sezi, epi yo te pran m, yo mennen m ka bòkò, bon, yo pa mennen m ka bòkò, mwen gen yon monnonk mwen ki se bòkò, li rantre vin Pòtoprens, li abite Tigwav pou li te vin fè yon seri de bagay pou mwen. Men tout sa monnonk mwen an fè pa t janm te mache. Epi yo vin al lopital avè m, gen lopital ki resevwa m, gen lopital ki pa dakò resevwa m. M kòmanse nan lopital la aprè. Men lopital ki pa dakò resevwa w yo, poukisa? Sa yo di w? M te al Lapè, lè m rive Lapè, epi pandan m kouche Lapè, yo fin ban m yo mete oksijèn pou mwen, yo mete tout bagay. Mwen fè yon jounen Lapè, pa janm gen yon doktè ki vin sou mwen. Chak manman m al kote yon doktè, yo di y ap vini, yo pa janm vini. Epi manman m vin pran m, manman m al mete m nan yon lòt lopital. Se toujou menm jan. E paske bò kou an kòmanse ap fè yon glòb. Kòmsi yon glòb, yon bagay ki biza. Sa vle di non sèlman kounye a gen de ti kòn yo, de ti kòn yo k ap pouse, epi kounye a bò kou kote. Bò kou an kòmanse tankou se, m ta di, yon moun ki gen yon dlo cho oubyen yon lwil cho, bon, yon dlo cho, paske dlo cho an fè glòb, li fè glòb rive nan tete m, epi pati anlè yo kòmanse ap vin men gwosè. Donk sa vle di, sa, tout sa pase nan dòmi, aprè grafonyen nan dòmi an. Aprè grafonyen nan dòmi an. Kounye a, kote grafonyen an te pase a, kounye a l kòmanse ap fè glòb. Yeah, li kòmanse ap fè glòb. Nan tout sen w, nan tout sen m, epi m vin pa ka sipòte rad sou mwen, m vin pa ka anlè m, pati anlè m, m vin pa ka kòmanse bagay. Men, gen yon doktè bò lakay mwen, yo souvan toujou ap di, lè m di bò lakay mwen, ki pa rete twò lwen ka manman m, yo souvan di se yon chalatan li ye. Epi li di manman m konsa, si ou vle, m ap kenbe l lakay mwen pou ou, m ap ba l swen pou ou, epi n a fè bidjè konbyen kòb kòb la ap vin ou chak semèn, men chak jou fò w peye kabann. E vrèman, fanmi an te fin vann tout sa yo te posede, paske m fè 1 an 9 mwa lopital. E Donk, aprè bèf la fin atake w, ou fè 1 an 9 mwa lopital. 9 mwa lopital. Yeah, 9 mwa lopital. Epi pandan Fanmi w ap depanse lajan pou ou. Ap depanse kòb. Epi pandan mwen lopital la, pandan mwen lopital la, epi yon bon jou pandan m ap dòmi, epi mwen wè se menm ti granmoun sa m te wè a nan dòmi, epi l ap gade m, l ap ri, l ap souke tèt li. Epi m vin yon ti jan kounye a, m pè, depi m pral dòmi, m toujou ap di konsa, Bondye, pa kite m wè ti granmoun sa non, paske mwen menm, pou mwen menm se yon bagay ki enpe mistik, se konsa m te konprann li. Epi mwen la pandan 1 an 9 mwa, men yo te mete katetè pou mwen, yo mete, kòmsi si pou m leve, fò se 3 moun ki pou leve m. On pati moun kenbe senti m, on pati moun kenbe pye m, epi on pati kenbe tèt mwen pou yo te leve m. Sa vle di twalèt mwen, tout sa m gen pou m fè, se sou kabann nan yo fè l pou mwen, pou m manje. Epi bagay lan kòmanse vin manje kou m, Pou m manje, yo mete yon tib lan tou nen m, yo mete tib pou mwen, pou m ka manje. Donk, tout sa aprè bèf la fin atake w nan dòmi. Aprè revelasyon an. Epi lè m kouche, lè manman m, kòmsi, lè moun vin wè m, y ap gade, yo di, bon, se moun ki di, lè yo vin wè m, apati de tou an ki anba gagann mwen an, yo wè tout sa k ap fèt anndan vant mwen, yo wè trip mwen, yo wè tout bagay. Men sensèman, fanmi an te konnen pa gen lavi, yo te menm gentan reziye yo, si m mouri, y ap nèk achte yon sèkèy. M te gen anpil zanmi m ke m te konn chita avè yo ap fonn nan zòn nan, yo tout te gentan konnen ke m ap mouri. E zanmi sa ou te konn al nan fèt avèk yo? E zanmi m te konn al nan fèt avè an, li te toujou te konn vin wè m. Epi yon bon jou, li vin wè m, li di konsa, sa byen fè m mal wi, jan m wè eta w ye an, paske ou p ap geri. Epi m di konsa, m konnen m p ap geri, men m konnen m p ap geri an, m pa gen yon moun ki te konn pale m de Bondye ditou. Sa vle di bagay Bondye an m potko genyen l. M di m p ap geri vrèman paske jan m ye a mwen grav. Epi yon bon lè, epi pandan m kouche konsa, epi m santi gon bagay k ap mache bò kou m. Epi lè m pase men m bò kou m, lè m gade m wè se yon grenn vè. Ou gade ou wè se yon grenn vè. Ou santi l ap mache bò kou w? Yeah, m santi l ap mache bò kou m. Lè m pran l, lè m gade m wè se yon grenn vè. La a, m pa t gen lafwa ankò, m pa t gen sans mwen ankò, paske m di, oh, mwen m rive nan yon pwen m ap kale vè, epi ou ka konprann si w ap kale vè nan yon lopital kòman moun ki nan zòn ou ki pa gen Bondye ka fè sa fè yon skandal. Epi nan zòn kote m te rete an, epi m sonje gen yon lè, gen yon moun ki vin wè m epi m di konsa, li kanpe nan pòt lan, epi li pa rantre. Mwen di, m ap fè l konsa. Men tout moun panse m pa gen bon sans mwen. Yo panse lè yo pale, mwen pa tande. Yo panse kòmsi si yo di yon bagay, epi pandan m ap di l vini, m ap fè l a men m, paske m pa ka jwe men an, pandan m kouche an, m ap fè men an konsa, m ap di vini. Epi li di konsa, ou kouche sou yon kabann, w ap kale vè, w ap di moun vini. Lè l di sa, m tande, epi li deranje m. Epi m gen yon matant mwen, m di l konsa, m p ap viv ankò, sa byen fè m mal, tout sa manman m fè pou mwen, l ap pèdi yo. Men mwen konnen se nan tèti m, se nan pa tande m ki fè sa rive la. Epi lè m wè vè, lè m rive yon moman, m tèlman ap kale vè, yo oblije bande zye m, paske vè ap soti sou mwen, vè! Yo bande zye w, poukisa yo bande zye w? Pou m ka pa wè vè yo. Ayayay. Pou tèlman, tèlman ou vin ap fè vè, pou pa wè vè, yo bande zye w. Yeah, pou tèlman vè ap kale sou mwen. Yo bande zye m, yo klanpse pye m, yo klanpse ponyèt mwen, pou m ka pa wè vè k ap soti sou mwen an. Sensèman, la, m pa t gen lafwa ankò. M pa t, kòmsi m pa t santi gen lavi ankò, paske vè ap kale sou mwen, epi fil gagann mwen te vin kòmsi yon jan detache de kou m, yo kenbe l avèk yon ti kòd, epi yo kloure l, yo di si vè a antre nan gagann mwen, l ap moute nan tèt mwen, l ap tiye m pi rapid. Men paran m pa t janm te pèdi, bon, yo te toujou la, men se grann mwen ki toujou ret lopital lan, paske manman m pa t gen kouraj pou l t ap gade m lopital ki kale vè, se grann mwen, yon dam ki te vwazin mwen, epi pitit li ki toujou ret lopital lan avè m pou toulèjou, yo pase tout tan avè m, epi grann mwen dòmi avè m, dèfwa yo konn dòmi avè m. Men manman m, frè m, sè m pa t ka rete pou yo viv moman kote m ap kale vè lopital. Epi lè m wè m ap kale vè, se jou la m te oblije adrese m ak Bondye. M di Bondye, m ka dakò ke m ap pase mizè, m ka dakò ke m ap soufri, paske non sèlman m ap kale vè, soufrans lan atwòs, m ap kriye, m ap di Bondye, sa k ap pase, men se nan kè m, paske m pa ka pale vrèman. Epi yon bon jou, m pa t gen katetè lan. M pa t gen katetè, m pa t gen bagay yo, epi m gen pipi. Epi, men Esther te fèk vin wè m, li fèk ale. Le moman ke li ale, se nan moman an m gen pipi. Epi pandan m gen pipi, m ap redi, m ap redi, paske m pa vle pipi sou mwen. M pa t gen diaper tou, m pa t gen bagay sa yo, m pa t vle pipi sou mwen. Dak, sa vle di pandan tan sa a, se diaper ou oblije mete, wi, paske ou te di konsa ou se Yeah, yo te konn mete diaper pou mwen. Paske lè m pa gen katetè lan, paske chak pou yo chanje, se yon kòb diferan. Paran m te vin rive yon moman, se kòmsi Bondye pa t kite yo vrèman, kòmsi avèk yon kwi pou ap di, fè m kado 10 goud, fè m kado, men se te kòmsi se pa t fasil. Epi, lè m pa gen katetè lan, epi m ap eseye pou m desann kabann, pou m te ka pipi, epi pandan m ap eseye desann, moso tete m sot tonbe. Tèlman vè a te deja manje l, tèlman vè a te deja fini avè l, li pouri, l tonbe. Ou di pandan w ap eseye desann kabann nan? Yeah. Donk, lè w met pye w atè? And m pa t ko menm fin mete pye m atè, so, m ap mete, paske kabann nan gen yon ti echèl, m ap eseye pou m wè, m ap di Bondye, kite m desann pou kont mwen, kite doktè yo wè m vle fè efò, m ap eseye desann, epi pandan m ap desann, but m ap bese pou m desann, paske m pa t gen anyen ki kenbe anlè m, sèlman anlè m te tepe, yo te met anpil tep ki pou kenbe pati sa, epi pandan m ap desann, epi moso tete a sot tonbe. Donk, moso tete sot tonbe. Yeah, moso tete sot tonbe. Paske li te gentan pouri, li pa t ka sèvi ankò. Wow. Epi lè tete an tonbe. Lè moso tete a tonbe, sa k pase nan tèt ou, kòman w santi w, kòman w reyaji? Lè m wè tete a atè a, m di cette fois-ci, m ap resi ale, m aksepte ke m ale, m aksepte ke m mouri paske men m ap gad tete an ki atè an. E le pire, sa ki te yon ti jan atire atansyon m, se paske nan lopital kote m etènye a, gen moun ki vini a yon ti lafyèv, yo mouri. Gen moun ki vini a yon ti tèt fè mal, yo mouri. Epi mwen menm m di Bondye, ou kite m ap pase tout mizè sa yo, ou kite m ap pran tout pwoblèm sa yo, poukisa m pa just mouri m fini, paske m gentan wè m p ap viv ankò. Lè m wè tete a atè a, epi m ap gad tete a atè a, m ap gade vè yo k ap mache nan tete an. Se pa t fasil vrèman. Epi lè m ap gade tete a atè a, epi doktè an kouri vini, epi li di operasyon dans l'immédiat, fò yo retire rès pati ki enfekte a. Sa vle di tete sa a, se li ki te enfekte an, ki te prèske kòmsi tonbe an, epi li mache, li pran lòt lan pou li, vè kòmanse manje l, li vin ap manje lòt lan. Epi lè m wè konsa, lè doktè an mete m sou tab operasyon an, epi li di m le mot de la fin. Èske m. Doktè a di w le mot de la fin? Yeah, li di m èske m pa gon dènye bagay ke m anvi di avan m mouri? Èske m pa gon bagay ke m anvi di? Wow! Doktè a di w le mot de la fin. Yeah, li te di m le mot de la fin. Ki dènye bagay ke. Sa w di ou menm lè sa? Lè l di m le mot de la fin, m di bon, M swete ou di tout zanmi m yo ke mwen renmen yo anpil, m swete w di fanmi m mwen kontan pou tout sakrifis yo fè pou m ta viv, but m pa ka viv, se nan dezobeyisans mwen. M di e m ta swete ke youn nan fanmi m ekri yon liv pou yo di jenès lan, lè paran yo ap pale avè yo pou yo tande, paske gen konsekans an retou. Wow. But m pa kriye, but se tèlman, se un peu triste. Epi doktè an di konsa, mwen pa t ba w tan pou te pale ak lajenès, m pa t ba w tan pou te pale ak fanmi w, m te just ba w tan pou te pale ak Bondye. M ba w 5 minit ankò. Epi lè l di li ban m 5 minit ankò, epi mwen di konsa, kisa mwen pral di avèk Bondye? Si li kite m nan yon eta konsa, m pa gen anyen pou mwen di avè l. Doktè an di, ou si ke w pa gen anyen w ap di Bondye? M di, m sèlman di Bondye ke l padone m pou tout sa mwen fè ki mal. Men mwen bliye pou m te pale de ti granmoun nan m te wè a, men ke l resevwa m nan syèl lan, paske mizè m sot pase la, m pa ta renmen al nan lanfè. Epi li klanpse men m, li di m èske m prè pou sa k pral fèt lan? M di l mwen prè. Epi li pral anestezi m. So, ou ka twouve sa yon jan biza, li pral anestezi m pou l ka fin retire tout pati ki pouri an nèt. Epi pandan li pral ban m anestezi, olye l ban m anestezi, li ban m yon piki ki rele penisilin. Sa vle di li retire pati an san m pa anestezi. La ankò. Donk li pa ba w anestezi, se penisilin li ba w. Yeah, li twouble, olye li ban m anestezi an, li ban m penisilin. Sa vle di pandan l ap fè operasyon an, ou santi tout sa l ap. M santi tout sa k ap fèt lan. And then, lè m kòmanse santi l, epi m ap rele, m ap rele. Kounye a, lè doktè an wè m ap rele, m ap kriye. Distans ke, m pa konn isi, m pa ka ba w distans lan. Men lopital lan pa prè lakay mwen, moun lakay mwen tande m ap rele. Tèlman w ap rele moun lakay ou tande. Tèlman m ap rele, moun lakay mwen tande m ap rele. Epi moun lakay mwen, manman m se yon moun ki pa gen anpil kouraj. Paske se yon moun nenpòt ti bagay afebli l, sitou li wè m nan eta sa e m se premyè pitit. Epi lè moun lakay yo tande bri, epi yon pil moun ap kouri vin nan lopital lan. Epi aprè li fin fè m operasyon an, li fin retire tout pati ki pa bon yo, epi li di m konsa, aprè mwen te fè yon long dekonpozisyon. Yo te panse m mouri. Epi tout moun ap di ke m mouri, tout zòn nan, tout katye an. But operasyon an te fèt aux environs de midi. Sa vle di m fè inè, dezè, twazè, jiska dizè diswa. Men lè tout moun ap di voye m nan mòg, voye m nan mòg, e grann mwen te di li santi gon bagay kòmsi pou m pa voye. Men tout lè mwen nan long dekonpozisyon an, se kòmsi se a ti granmoun nan mwen ye m ap flannen. Yeah, m ap flannen avè l. M ap flannen avè l. M pa vrèman raple m egzakteman kisa l t ap di m yo, kisa l t ap fè yo, men se avè l mwen wè mwen ye yon kote, se kòmsi se yon bagay l ap montre m, l ap mache montre m. Epi aprè, Doktè an te di konsa, fò yo mete medikaman. Donk, 10 èdtan w fè dekonpoze a, moun ki nan lopital la panse w mouri. Yo panse m mouri. Men paran m pa t bay aksè pou yo, pa t vle rele mòg. Se kòmsi grann mwen te di li gen yon presantiman ke gen yon bagay. Li gen yon presantiman ke, men lè yo di gen yon bagay lan, se pa yon bagay k ap vyen de Dye, paske yo mistik. Se yon bagay k ap vyen di dyab. Epi aprè, lè m touse, epi doktè an di lè m touse, epi li sezi lè l wè m touse. Epi menm kote an yo tounen avè m nan ijans, epi tout lè yo tounen avè m nan ijans, m sonje lè m resi ouvè zye m aprè 5 oubyen 6 jou, premye sa m di, m di manman fè foto m. Paske mwen te wè kote granmoun nan ye avè m nan, l ap pede tire foto m. L ap pede tire foto m. Epi m di manman m fè foto m. Epi li di non, m p ap fè foto w, mezanmi bagay sa kòman m pral fè gade l? M di manman fè foto m. Epi yo rele yon kameramann ki ret nan zòn nan ki rele John, lè John vini, John ap kriye l pa ka fè foto a. Li pa ka gade m, li pa ka fè foto a, m di John mete lafwa, kòmsi fòs, met double w, fè foto m. Epi li fè foto m, li. Donk li fè foto w, donk se foto sen an. Yeah, li fè foto sen an. Li fè foto sen an. Nan minit sa a, n ap, nou pral montre w foto sen an, n ap mande moun ki lakay yo, silvouplè, foto a un peu graphique. Donk si gen moun k ap gade lakay ou gen timoun, n ap mande w silvouplè retire yo devan televizyon an. Men nou ta renmen montre w foto a, paske gen kèk bagay li bon pou w wè l ak je w pou w konn se yon reyalite. Donk foto nou pral gade a, donk ou mèt pwojte jis premye foto a, nou mèt pwojte. Donk sa se aprè yo fin koupe l, se kon, se jou sa l fè foto sa. But ou ka wè nan foto an gen pati ki boule, se tèlman sen an. Non, keep it up. Ok. Fon ti kenbe l la toujou. Ou di gen pati ki boule? And ou wè pati yo anlè yo on jan boule, se kote paran m, but se jan m ap di w m te boule an, se kòmsi jan brûlure lan te vini an, sa vle di aprè tete an fin tonbe an, se netwayaj doktè an fin fè an, epi tete an vin konsa. Wow! Wow! Ok, mèsi. Epi, lè tete an vin konsa, epi yo fin, Yes, ou mèt yo fin fè foto m, Sensèman, pou mwen menm pa t gen lavi, pa t gen espwa, e se la tou mwen t ap aprann ke zanmi pa egziste. Se la. Ou di se la w aprann zanmi pa egziste. Se la m aprann zanmi pa egziste. Sa k fè w di sa? Mwen di sa paske nan moman sa a m pa t gen zanmi ankò. Mwen se yon moun lakay mwen. Ou vle di kankou tout zanmi w te konn al danse, ou te konn nan bal, ou te nan. Tout moun nèt, tout moun nèt, tout moun nèt. Menm Esther ki te pi bon zanmi m a cette époque pa t la pou mwen ankò. And mwen se yon fi ki lakay mwen toujou gen, paske mwen gen toujou gen bagay anbyans lakay mwen, mizik, nou konn reyini nou pòt 25, nou pòt 30, n ap pran plezi nou ansanm. But ce jour-là, après tant d'années, aprè tan mizè, m te sezi wè m pa t gen yon grenn moun ki te vin wè m menm lopital ankò. Men, m di Bondye mèsi pou doktè an e m mande Bondye pou l toujou beni lavi l, ki te linik moun ki pa t janm dekouraje, se kòmsi Bondye antre anndan l. Li toujou ap ban m blag, li toujou di konsa, ou pa kwè, men m pa ka pale fò paske ou konnen maladi an, li di, ou pa kwè yon jou nou ka rewè, nou ka alèz, nou ka sòti. M di m pa kwè l. M pa kwè l, m pa kwè sa vrèman. Epi mwen la, m ap pase mizè, mwen la, m ap pase mizè, e ce jour-là, yon bon jou, gen yon staff e sèvant ki vin priye lopital. Kretyen, m ap di w sa, chak fwa w pral lopital, si w ka pote yon bib pou yon moun, yon chan desperans, pa ezite pote l pou ansenye l lapawòl. Paske se la m pral aprann konnen lapawòl. And gen yon sèvant. E m beni non Bondye paske se legliz li m mache kounye a nan New Jersey. E Bondye fè afè l a tan, li fè afè li avèk prensip. Lè m ale, lè l vin lopital la epi li di konsa mwen pa gen anyen pou m ba ou. M pa gen lajan pou m ofri w. Li di m ap ofri w sa ki pi chè nan mwen menm. M ap ofri w sa ki pi dous ke m genyen. Li ofri m yon Bib, yon chan desperans, yon ti radyo. Li di, w wè Bib lan, chak maten lè w leve, li yon som. Chan desperans lan, lè w santi w kapab, fè yon ti chante. Menm si w pa konn ton yo, chante jan w kapab. Li di, e radyo sa a, ou gen pou w ouvri l sou twa stasyon, Inspiration FM, La Voix de l'Évangile et Radio Lumière. Li di, w a sezi, w a etone, Bondye ka fè yon bagay. Leve men w anlè, di glwa! Men de la etan, m pa t believe, m pa t kwè l. Epi, jou mwen ta pral fete anivèsè m anndan lopital lan, paske m fèt an desanm, lè m wè anivèsè m ap pran m lopital lan, m di Bondye ou kite m pran anivèsè a konsa. Men mwen menm se kòmsi m se yon moun k ap tann lanmò m paske m konnen m p ap viv ankò. Epi lè mwen, menm jou li ban mwen radyo an, mwen pa t ouvri l. Men premye fwa mwen ouvri l, mwen pran rap, mwen t ap tande yon mizik rap ladan l. Epi pandan m ap dòmi, mwen wè se ti granmoun nan ki vini, li kwaze men l, l ap gade m, li move. Epi mwen di konsa, poukisa ou move sou mwen an? Epi li di m konsa, se pou sa m te ba w radyo an. Kretyen, ou p ap konprann. But si ou pa gen ase levanjil anndan w, ou p ap konprann sa m ap eksplike w la la. Ou ka panse se yon bagay ke m envante. Epi, lè m wè l di m sa, epi m di dezòmè, m p ap janm ouvri l sou rap ankò, m pa vle fè tèt di. Epi premye jou ke m ouvri radyo an, m te tande w k ap preche. Epi, m pa t konnen w. M pa vle bliye sa m pral di w lan. Lè w ap priye m, ou ka petèt believe ou konnen priyè w ap fè efè, men ou pa konnen egzakteman ki bagay yo fè lè yo deyò. M pa t konnen w, non, m pa t konn egzistans ou ditou sèlman. Mwen sonje, lè m ap ouvri radyo an premye fwa, mwen tande yon adoratè k ap adore, ki t ap adore vrèman byen. Se nan mizik adoratè a ap chante an, mwen ti jan pran feeling, mwen ret ap tande, epi aprè, touswit yo vin koupe mizik lan. Li pa t menm fè 5 minit, li pa t menm fè 2 minit. Epi yo vin ba w mikwo, ou ta pral preche. M pa konnen si se te la, m pa konn ki bò. Epi pandan w ap preche, epi ou di konsa, Gen kèk moun ki malad, ki sanzespwa. Gen kèk moun ki malad, ki pa gen a ki kriye, a ki ale. Gen kèk moun ki malad, ki pa gen medikaman, ki pa gen lajan pou achte medikaman. Men ou vle fè yo konnen ke Bondye w ap sèvi an, li gen medikaman pou tout sòt de maladi, li gen tout sòt de bagay. Epi, lè mwen fin tande l, epi mwen di konsa, mwen renmen sa pastè an sot di an. Bondye gen medikaman men se pa ke m kwè l. Mwen pa kwè l. Mwen tande l li fè zòrèy mwen plezi. Men lè m fin tande mesaj lan, m pa t m te tande pastè an rele pastè Gregory. Men m pa t vrèman konnen ankò. Aprè kèlke jou ankò, mwen ouvri radyo an, mwen tande yon sèvant k ap preche ki rele la sè Mireille. L ap pale de yon kandida, li mete Satan le dyab sou yon plato. M pa egzakteman konnen tit mesaj lan, men mesaj lan di ou gon kandida w pral reprezante. Se oubyen w reprezante Satan le dyab, oubyen ou reprezante Bondye. Kèlke jou pli ta, mwen ouvri radyo a ankò, m ap tande frè Telor k ap preche yon levanjil. Pandan frè Telor ap preche an, li di konsa, Èske w konnen pandan m ap preche an la, si w te kwè Bondye gen bagay li te ka fè? Men piske w pa kwè, Bondye p ap ka fè l paske sa pou t fèt lan la fèt selon lafwa w. Epi lè m, pou m pa ale twò, pou m rezime, Sa yo te enterese m epi mwen rele radyo a. Mwen di chak ki lè ki gen bagay sa yo di m se chak samdi. Men yo di m repriz yo se chak mèkredi. Se radyo Shalom ki toujou bay mesaj ou chak samdi, repriz chak mèkredi. Epi mwen la. Epi yon jou, pandan w ap preche, ou di konsa, Èske w konnen se yon fòmasyon m ap fè pou ou? Èske w konn se yon bagay m ap ansenye w? Èske w konnen se yon bagay m ap eksplike w? Èske w konn se yon preparasyon m ap fè anndan w? Men lè w ap di bagay sa yo, m di konsa, èske se avè m w ap pale egzakteman? Èske se a yon lòt moun? Epi m tande legliz k ap, kòmsi w ap di sezi benediksyon, epi m tande moun yo ap fè bri, m di, mezanmi, tan levanjil stupid. Sa yo fè bri konsa yo fè m pa ka tande sa pastè a ap di an, paske m tande sezi benediksyon, m pa konn kòman pou m sezi benediksyon an. M pa konnen ki sa k sezi benediksyon an. Epi m di Bondye, men m sezi l tou, men moun yo ap fè bri, m pa ka tande sa pastè a ap di a. M pa ka tande, yeah, m pa ka tande sa k ap di a. M pa ka tande. M pa ka tande sa k ap di a. Yeah. M pa ka tande sa k ap di a paske y ap fè bri. Yo pran bagay lan pou yo poukont yo. Yo pa ban m chans pou m pran ti bagay tou. Epi gon kote m rive m fache. M di konsa, pou yon pastè ap esplike yon bagay konsa, pou yon pil moun legliz ap fè yon pil bri. Èske moun legliz pa enteresant? Men m pa t konn si se te feeling sa a. M pa t konn si se te anbyans sa a. M pa t konn si se te dousè sa a. Oh non, oh non, oh non, oh non, oh non, m pa t konnen. M pa t konnen si se bagay sa yo te jwenn ki fè yo stupid konsa. Yeah, m pa t konnen. Epi, kounye a m ap swiv fòmasyon. Sa m serye ladan l. M pa di sa pou glwa w, mwen di sa pou glwa Bondye. Petèt yon moun gen dwa ap tande, li di poukisa mwen di se pastè Gregory, mwen esplike temwanyaj lan tèl kèl è. M pa ajoute, m pa retire. Mwen di egzakteman kote Bondye te kòmanse fè wout avè m. Mwen di w se sèvant lan ki te fè m kado Bib lan epi se konsa. Epi, m ap tande w kounye a, m pran le swen m pou m ap tande w. Epi, lè m rele yon moun nan telefòn, m di èske w konn yon sèten de pastè Gregory? Li di m konsa, ki pastè Gregory? M di konsa, a, m pa vrèman konnen l, men m tande li t ap preche. Li di m konsa, non, yon sèl pastè Gregory m konnen, se yon moun ki nan Illuminati. Epi lè m di konsa, epi lè m di l pale m de Illuminati an pou m konnen egzakteman de kisa l vle pale, li di konsa, bon, se yon moun ki gen yon legliz ki Miami, epi l ap ban m enstriksyon yo. Li di, men se moun k ap sèvi dyab, bagay sa yo, l ap esplike m bagay lan. Epi m di, bon, sa vle di se anba dyab mwen pran la. M di, ah. M di, ey, pastè Gregory, m p ap tande w ankò. Oh, m di m p ap tande, m pè, m pa konn sa pawòl la fè. Ah, kretyen ou p ap kwè m. M di m p ap tande pastè Gregory ankò. Pandan m ap dòmi, mwen wè se menm ti granmoun nan ki tounen nan rèv mwen ant revèy e somèy, m p ap dòmi vrèman. Epi li di m konsa, pa patisipe nan krim sa non pou m pa modi w. Sa vin fè m konprann. Oh my God. Oh my God, oh my God. Wow. I can't explain, m pa ka eksplike bagay sa. Epi m di konsa, m di nan ki krim pou m pa pati, paske bagay modi an m pa twò fin fò ladan l, ou konprann kretyen, m pa konprann sa k ap di an. Epi m di, de kisa w vle pale? Epi li retounen menm mesaj m te tande w premye fwa a nan zòrèy mwen. Epi li di m, si w patisipe nan krim Illuminati k ap di an, m ap modi w. Sa vin fè m konprann kretyen, si w ap pale ministè sa mal, w ap modi. Sa vin fè m konprann si w ap di de bagay ki pa bon pou ministè sa, w ap modi. Leve men w anlè, di glwa! Epi, ou p ap believe, ou p ap believe, ou p ap believe. Ou p ap, wè, pastè Gregory, ou ka wè tout tan m fè yon ti ri, m gen enpresyon genlè m pral fòl, paske m di Bondye, jou m rankontre avè w, m mèt ale, m mèt ale. Epi lè m di, bon, m di, mwen bezwen w eksplike m, epi ou prè pou sa m pral di an? Yes. Mwen wè se yon tablo li ouvri devan m. But m serye kretyen. Mwen wè tablo a, w ap preche levanjil yon bò nan yon dezè kote ki pa gen moun, m pa janm wè w, men m te gen yon reflè de vizaj lan. Mwen wè pastè Telor nan yon lòt bò. W ap preche yon bò, se kòmsi se gè k ap fèt ant ou e pastè Telor. Epi li di m konsa, ou wè mesye sa w ap gade a la, li chita adwat mwen. Epi li di m, ou wè mesye sa w ap gade a la, l ap kontinye ministè k te kòmanse a. Wow. Nan ki ane? Nan ki ane? Se te 2009 pou rantre 2010. 2009 pou rantre 2010. Epi, lè l fin di m sa, epi m di konsa, bon, m genlè m ap retounen nan pastè Gregory a ankò, paske m pa vle bagay lan. Men, se pa ke m gen espwa de lòt bagay. Se sa k ap di an, se pèsonaj la ki vin confuse lespri m, kòmsi ki fè m konprann ke se yon wout k ap trase. Epi m ap tande, m ap tande, m ap tande, epi yon bon lè, lè m rive an fevriye, m koupe, m te fè operasyon an, se te 28 novanm. Lè m rive an fevriye, 19 fevriye, m pa janm bliye jou sa a. Epi pandan m tande w k ap preche yon mesaj 19 fevriye a, ou di jodi an se dènye jou pou Bondye fè l. Èske w prè pou resevwa l? Èske w santi w prè pou resevwa l? Epi moun yo ap fè bri, m di, m gen pwoblèm a moun sa yo. Yo pa ban m tan pou m resevwa anyen. Paske yo pran bagay lan pou yo, pou kont yo. Epi m di mwen m resevwa l. M ap di mwen, men, m ap di m resevwa, se pa, se kòmsi ce jour-là m aji fwa m. M aji fwa m. M di m resevwa l. Epi ou di konsa ke tout fòm de maladi, ke tout fòm de bagay ki sou chemen w, ke yo disparèt. M ap di m resevwa l. Epi ou di konsa, ou pa santi sa w pral resevwa, mande pou chèlbè, leve kanpe fè yon ti chèlbè pou Bondye. Epi m leve kanpe, m ap eseye mache bòdè nan lopital lan. Men m te gen yon moun ki te nan lopital lan avè m. Epi li di m, sa w ap tande konsa? Paske mwen te yon jan egoyis, paske yo te di m se Illuminati, m di m ap pran Illuminati an pou kont mwen. M pa konnen. M mete kas pou m pran l. Epi madanm nan di konsa, men sa k ap fè w danse konsa? Ou ta fè m danse tou? M di, èske w vle danse? Kounye a m kòmanse gen bon lisidite, m ka wè moun, paske il fut un temps, maladi an te tèlman aji sou mwen, li aji nan sèvo m, si ou vin devan m, mwen sonje kiyès ou te ye. Mwen sonje m konn wè w, men m pa ka raple m egzakteman ki moun ou ye. Epi pandan w ap di konsa, bagay ou pral resevwa la, se yon bagay ki chè, se yon bagay ki santi bon, se yon bagay ki mande pou bòdè, leve fè yon ti bòdè pou Bondye. Epi lè w ap di bòdè a, kounye a mwen m te kouche, m di Bondye, m pral fè yon ti chèlbè. Epi m anndan lopital la, m mache nan tout chanm malad yo, lestomak mwen tou debwaye. Ce jour là, m pa t care ke te gen gason, pa t gen gason, paske se bòdè m ap fè. M ap fè bòdè, m ap mache bòdè, m ap mache bòdè, m chèlbè. E depi lè a tou, m tou chèlbè nèt wi, m pa ka mache, m pa bòdè menm. Oh yes, m tou chèlbè nèt. M pa ka mache, m pa chèlbè, m tou chèlbè nèt. M tou chèlbè. Oh yes, m tou chèlbè. Di Jezi anmwe! Epi, m ap fè chèlbè. Epi gon dènye kote ou rive. Ou pral yon jan etone sa m ap di an. Gon dènye kote ou di konsa, kounye a ou fin resevwa l, kounye a pafime kò w avèk Sentespri. M di Bondye m pa gen Sentespri, bon m pran ti pafen ki, ti poud yo konn mete, paske m pa konn sa k ap di an vrèman, epi m pran poud lan m vide sou tout tèt mwen, m sal tout cheve m, m santi bon. Ou di m pou m santi bon. M pa konprann sa w ap di a. M ap fè m santi bon. Paske m pa vrèman konprann sa w ap eksplike a. Epi lè m fin fè, lè m fin fè m santi bon, epi m, ou di konsa, kounye a chita. Depi w kwè l, l ap fèt. 19 fevriye. Lè m rive 20 fevriye nan demen maten, paske m ap tande mesaj lan, te nan minwi prale. Lè m rive nan 20 fevriye, m kouche, epi pandan m kouche konsa, epi mwen wè se menm ti granmoun nan ki vini, but, se kòmsi ant somèy e revèy, li di m konsa, ou prè? Kounye a m move. M di konsa, ou la w ap swiv mwen, ou pa janm, w ap pede di m si m prè, m di, m prè. Li di, ou prè? M di, ou prè? Li di m, ebyen, oke. Epi l ale. Epi pandan m kouche konsa, li te ka midi. Kounye a, piske w aprann mwen fò m lapawòl, kounye a lè m leve m tèlman santi m chèlbè, fò m li labib anvan m, anvan yo ban m manje, fò m li labib. Men tout labib lan, fò m franch, m pa al lòt kote, nan Sòm 118. Paske e la m santi pawòl la bèl, e la m konprann pawòl la. Epi li di konsa, gon kote m rive m tande, je ne mourrai pas. Je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Oh! M renmen pawòl la tèlman, m ouvè Bib lan, m di Jezi kite m la, pa chanje m pòs menm. Chak maten m te, bon, lè m rive nan, oh, m oblije chak maten ki vin yon leson pou mwen. Epi mwen kouche sou zòrye an, mwen mete Bib la anba zòrye an epi mwen kouche. Epi pandan m kouche epi m ap repase nan tèt mwen sa w te di an, ou gon bagay ou pral resevwa. Se, m pa t ko, m pa t ko al legliz, m pa t ko kretyen, m pa t ko konprann. Epi mwen menm sa ap nan tèt mwen, pandan sa ap di m nan tèt mwen, epi mwen menm pandan m ap tande w, kòmsi, se pa ke nan radyo m ap tande w kounye a non, se bagay la tèlman nan tèt mwen, ou konn lè yon bagay nan tèt ou, bagay la tèlman nan tèt mwen kòmsi, epi m ap di m resevwa l, epi chak m tande vwa di l m ap di m resevwa l, epi dòmi pran m pandan m ap resevwa l la dòmi pran m. Pandan dòmi pran m kretyen m ap dòmi, m ap dòmi. Epi kè m sote, m leve nan dòmi an epi m wè lestomak mwen ap bat bip, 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 men lestomak mwen gen yon aparèy ladan l ki konekte anlè, yo mete yon bagay tankou yon chato do ki ploge dè milye de fil ki ploge nan tete m, kou ki met kouran paske yo di se fo tete pou m ta mete, chak moun ap bay pawòl pa yo, chak moun ap di istwa pa yo, epi bagay lan ap fè m bip, bip, nan lestomak mwen, bip, bip, lè m tande bip, bip la, m tonbe kriye. M di konsa, Bondye, ou te di m resevwa l, m resevwa l, men m pa t resevwa bip, bip, kote bip, bip sa soti? Paske m pa konprann sa k ap fèt nan kretyen, m pa konprann. E kretyen, wè m ap di w sa, ou wè lè w anfas yon sitiyasyon ou pa konprann, just quiet. Just fè silans. Paske m santi Bondye te ka fè bagay la pi rapid. Men m tèlman pale, m tèlman pale, bagay la pa ka fèt. Epi lè doktè an vini, li di sa w genyen? M di m pa ka sipòte paske bagay la fè m mal, l ap nwi m, l ap ban m pwoblèm. Li di m si l retire aparèy lan, paske aparèy lan fèt tankou yon pla men, li plake l nan tete m. Li di si l retire l, m ka gen anpil pwoblèm. M di doktè retire l, doktè retire l. Epi m tande yon vwa k ap di m retire, retire, retire. Epi anmezi vwa ap di m retire, m ap di doktè an retire. Epi lè doktè an detache l, epi mwen wè yon glòb nan lestomak mwen. Lè m wè glòb la nan lestomak mwen kounye a, li pa vin tankou yon tou ankò, li tankou yon glòb, m fache. M di konsa, non, m di Bondye, m pa t gen randevou glòb avè w. Men bagay la pran yon lòt dimansyon, paran m pa gen lajan ankò, nou pa konn kisa n ap fè. Epi m ap kriye, m ap kriye, pandan m ap kriye, pandan m ap kriye, epi dòmi pran m. Epi pandan dòmi pran m, mwen leve nan dòmi an, dòmi pran m. Tanzantan ti dòmi an pran m, m dòmi. Tanzantan ti dòmi an pran m, kounye a lè l pral fè 2 zè, pandan m kouche m ap dòmi. Pandan m kouche m ap dòmi epi kè m sote. Lè m leve, m leve a yon tete tou nèf. M leve a yon tete tou nèf. M leve a yon lòt tete. M leve a yon tete tou nèf. Ou p ap konprann, kretyen. Mwen leve ak yon tete tou nèf. Kounye a, lè m leve ak tete an tou nèf. Adje. Lè m leve, m panse sè an te pran tete an, paske m te ba l aksè pou l pran tete an. Yes, m kwè l genyen quelques autres imaj ki la. Nou vle mete kèlke, donk, pou paran yo, yes. You could put it. Donk sa vle di de twou nou te wè a avèk tete n ap gade la. Ah, m te di sè Romani li mèt pran tete an konplè, li pa t vle, li di bon, pou entimite. M di mwen m nan Jezi, m pa ka gen entimite. Jezi fè afè l, ke tout lemond wè se Jezi ki fè l. Men li te di m non, fò m bouche l, but m pa t dezobeyi l, m te bouche l. Epi lè m leve a tete an tou nèf, se la bagay lan pral kòmanse di. Paske lè m leve a tete an tou nèf, m bliye pastè Gregory. M bliye levanjil m t ap tande a. M bliye fòmasyon m t ap pran. Tout ide m se sou barikad. Tout ide m se sou barikad. Tout ide m se sou barikad. Ou p ap konprann. Se jou la m te gen yon telefòn. Nimewo telefòn nan se te 7 32 56 57. Oh, sa te nimewo telefòn ou? Se te telefòn mwen. Epi pandan ide m sou barikad, epi m leve m kanpe, m di, bon, kounye a pou de vrè, m pral mache fè chèlbè nan djaz pou m fè chèlbè. Tann mwen, tann mwen. Avan n kòmanse rive nan barikad, ban m retire chapo m. Tande, lè w wè, sa vle di ou menm w al dòmi san tete, ou leve ak tete. Lè w leve, ou leve ak tete, sa k pase nan tèt ou? Sa w reflechi, sa k pase nan tèt ou? Anpil kretyen gen defo sa a ki pa sèlman mwen menm, paske lè yo t ap priye pou yo te gen yon bagay, kan yo fin jwenn li, yo bliye sous lan, yo bliye kote l sòti, paske imedyatman m wè tete an, m di, waw, Wouyy, m pa ka manyen, m ap fremi, m di Jezi èske se vre, m pa vle touche fò, m ap fè konsa, m ap fè, paske m poko rele doktè a, m ap fè konsa, m ap gad tete a nan yon ti glas, m rete m di woy genlè l tout bon. Epi mis enfimyè yo, lè yo vin lopital la kounya yo kòmanse danse, kounya enfimyè yo ap fè yon chèn de priyè. Men sa enfimyè yo di, èske lè enfimyè yo wè tete a, sa yo di? Kounya syantifik vin ap bay afè pa l, kiben ap bay afè pa l, tout moun ap bay afè pa yo, fanmi m ap bay afè pa l, mwen menm m ap bay afè pa m. Epi lè m wè tete an, m poko konprann tete an toujou, m poko konprann, m poko konprann. Epi pandan m kouche lopital lan, telefòn nan sone. Lè m pran apèl lan epi gen yon moun ki di m konsa, ou wè kijan Bondye fidèl? Al mache di sa Bondye ka fè. Epi l fèmen. Tande, ou di konsa, ou gade ou wè gon moun ki rele w. Yè on nimewo ki rele m. Nimewo a pa t prive. Nimewo an rele m. Lè m pran apèl lan, nimewo an di m. Èske w sonje nimewo a? Ou pa sonje l? M gen l ekri paske m gen l ekri, m pa vle bliye l. Epi li di m konsa, al di sa Bondye ka fè e pa bliye di kote sous lan te kòmanse. Epi la m vin pè. Ou di, sa se ce même jour ou resevwa tete a, ou gen nouvo tete a, ou resevwa apèl la oubyen kilè ou resevwa? Nan demen si Dye ve. Nan demen si Dye ve. Paske tout ide m se sou barikad, paske m kòmanse ap rele moun, m ap di konsa, oh, m gon tete, m gon lòt tete, men yo pa kwè m. Epi mwen di ke, epi li di m konsa, al bay Bondye glwa. Lè l fin di m sa, m vin pè, m di konsa, mezanmi, paske lè m rele nimewo a bak, yo di m nimewo a pa egziste. M rele nimewo a bak, yo di m nimewo a pa egziste. Men moun nan rele w nan nimewo a. Nan nimewo a, se te yon lendi. On lendi, li rele w nan nimewo a. Li rele m nan nimewo a, li di m, Kisa l di w ankò? Li di m konsa, al bay Bondye glwa. Al mache di pèp Bondye an kisa Bondye ka fè. Men pa janm bliye kote sous benediksyon an te kòmanse. Wow. Epi, m vin pè. M ap pede rele nimewo a, m pa ka jwenn li. Lè m rive an jedi, epi telefòn nan resone ankò. Epi li di m konsa, pran chemen Dèlma 17. M pa konn Dèlma 17. M pa konn ki bò. Epi gen yon sèvant ki di, si mwen vle al Dèlma 17 lan, l ap mennen m. Epi lè m rive nan Dèlma 17, epi te gen yon jèn, epi pandan m nan jèn nan, y ap adore, but ou konnen m kòmsi maling nan nan tout kò m, epi bò kou m te gen yon gwo boul, m pa ko ka adore, kòmsi m ap fè ti chante, m ap tande, epi gen yon sè ki rele sè Manassé, epi li pran mikwo an, li di konsa, gen yon moun nan sal la, Bondye fè yon bagay tou nèf pou ou, e Bondye di m li poko janm fè bagay sa pou okenn lòt moun, vin pran mikwo an, vin temwanye la grandeur de Dieu. Epi, moun ki te avè m nan ap di ale. M di konsa, enhen, ou bezwen m ale pou moun sa yo ka tou konvèti m, m pa prale. Epi li di m konsa, ale, tout sa l fè m. Sa vle di tout tan sa ou poko konvèti? M poko konvèti. M di m pa prale. Ou pral twouve sa m pral di la a yon jan biza. Epi aprè legliz lan, aprè legliz, se te yon jèn. Aprè jèn nan, m pral lakay mwen. M pa konnen èske w abitye a Pòtoprens byen. Lè m rive Gérald Bataille, nan kafou Gérald Bataille, kote ki gen boulanje pen an, epi mwen rive la, mwen gen yon pipi. Epi m al kote yon dam k ap vann pen, mwen di, silvouplè, ou pa konn yon kote ou te ka ban m pou m pipi? Li di m, ma chérie, jan w malad la yo kite w pran lari poukont ou, lopital ou soti. Epi moun ap gade m nan tout wout lan, m vin biza, m wont paske mwen y ap gade m konsa, sikatris lan, malin yo. Epi mwen di konsa, legliz mwen soti. Li di konsa, e pa lopital, e lopital pou ta entène, ou pa gen fanmi, kot fanmi w? Mwen di konsa, mwen gen fanmi, men se pipi m bezwen pipi kounye a paske pipi ap tonbe sou mwen. Epi li moutre m yon koridò, li di m konsa, rantre nan koridò an, e di sè Mona mwen voye w pipi. Epi lè m rive mwen di sè Mona men ki yo voye m pipi, epi li di m kiyès ki voye m pipi, mwen eksplike l kot moun nan ye, epi li ban m yon bokit, epi li di m pipi. Pandan m ap chita sou bokit lan m ap pipi, li di m lè m fin pipi, gen yon rigòl, li di m pou m vide pipi a nan rigòl lan. Epi pandan m ap pipi, m ap menm bay do, m ap ranje jip mwen, m santi yon moun bat do m pandan 3 fwa. Lè m vire gade, mwen wè se menm ti granmoun mwen te wè lè m pral Enfraza a. Epi lè m wè l, epi m etone, li di, enhen. Menm ti granmoun ou te wè Enfraza. Yeah, menm ti granmoun mwen te wè lè m pral Enfraza. Menm ti granmoun ou te wè plizyè fwa nan rèv ou a tou. Menm ti granmoun sa a, a menm abiman an, menm jan, a menm zye l, menm twalèt nan zye l lan, menm jan. Epi lè m wè l, m etone, li di, ou sezi, ou pa t konn si m t ap swiv ou la? M di, kiyès ou ye? Li di, Dieu est pour toi un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. M di, kiyès ou ye? Li di, si Letènèl n'était pas ton secours, ton âme serait bien vite dans la demeure du silence. M di, kiyès ou ye? Li di m, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. M di, kiyès ou ye? Li di m, Dieu s'élève, ses ennemis se dispersent et que ses adversaires fuient devant sa face. Epi m etone. Paske pawòl l ap di yo se pa de pawòl ke m abitye avè. Epi lè l di m sa, epi m di l ou fè m pè. Li di ou pa bezwen pè. Mwen p ap fè w anyen. Epi m di kiyès ou ye? Li di m, je suis le Dieu d'Abraham. Yeah. Li di m al di pèp mwen an. Mwen gen ma. M ap di egzakteman jan l te di m nan. Li di m, al di pèp mwen an konsa, mwen gen pye de rechany, mwen gen tete de rechany, mwen gen men de rechany, mwen gen kou de rechany, mwen gen tout bagay de rechany, mwen. Li di, al di pèp mwen an. Wi, li di m, al di pèp mwen an, mwen gen men de rechany, mwen gen pye de rechany, mwen gen zòrèy de rechany, mwen gen tout bagay de rechany lakay mwen, alevwa pou kay, alevwa pou machin. Epi pandan l ap di m sa, li di m konsa, di pèp mwen an konsa, si vagabon gen machin pou y al bwè kleren, se pa pitit mwen yo ki pa ta gen machin pou y al preche levanjil. Leve men w anlè, rele anmwe! Di amwe! Di amwe! Waw! Fè yon chita. Waw! Epi li di m, epi li di m konsa, li di m konsa, e di pèp mwen an, si vagabon. Egzakteman jan li te di m nan. Se pa yon bagay ke m envante non, kretyen. Mwen leve men m pou m jire devan Sentespri Bondye ki isi a prezan. Lè sa a m pa t konn sa k Bondye an vrèman. Li di m, di pèp mwen an, si vagabon. Epi lè l fin di m sa, m di, poukisa w ap di m tout bagay sa yo? Li di m, pa kite anyen twouble w, pa kite anyen dejwe w. Epi li di m konsa, nan wout ou pran la, w ap jwenn anpil pèsekisyon, w ap jwenn anpil pwoblèm, w ap jwenn anpil kalamite, men rete la, beni la, adore la, e m ap vin chèche w la. Epi mwen di konsa, poukisa ou di m sa? Epi li ouvri yon bagay devan m, li di, ou wè sa, sa se syèl la. Sa se pou moun ki rete nan volonte m yo. Se pou moun ki rete nan. Epi mwen di konsa, kòman m pral fè pou m viv paske paran m pa gen lajan? Li di m konsa, ou wè moun ki beni w, m ava beni yo tou. E tout moun ki modi w, m ava modi yo tou. Epi lè li fin di m sa, epi mwen di konsa, mwen pa vrèman konn de kisa w ap pale m paske m pa konprann. Li di, kijan w vle pou m di w li? Mwen di w mwen se le Dieu d'Abraham, mwen se le Dieu de l'univers. Epi li di m konsa, w ava ale, w ava mache nan tout legliz, w ava di sa Bondye ka fè. Isi an fè m 783 legliz ke m temwanye. Wa. Isi a fè w? 783 legliz ke m temwanye. 783 legliz ke w temwanye. Ke m temwanye. E lè m Ayiti kounye a, m ouvri ministè pa m. M ap mache nan tout legliz, m ap mache temwanye. Epi lè l pral ale, li di m konsa, pa janm bliye non, kote benediksyon an te sòti. Men pandan l ap di m sa, se kòmsi mwen wè m vin enpe biza, epi mwen wè de moun ki, kòmsi m wè de moun ki dans l'air, ke m pa vrèman ka eksplike kòman yo fèt, yo vrèman klere, yo vrèman briye. Epi mwen di konsa, kisa ou vle m di ankò? Paske nan moman an m gen enpresyon ke m pa menm moun nan ankò, kòmsi m ap resevwa yon lòt bagay. Li di m konsa, wa va ale, wa va temwanye nan tout legliz. Li di, men, lè wa va rive kote benediksyon an te sòti an, va gen yon skandal. Ya va fè yon skandal avèk sa. Ya va fè yon gwo meeting. Ya va mache di tout moun ke Bondye te egziste. Mwen di konsa, kisa w vle pou m fè? Paske mwen pa konnen egzakteman kote pou m jwenn moun ki te ansenye m lapawòl. Li di m konsa, jou pou w jwenn moun sa a, w ap jwenn li, w ap rankontre avè l, e lè sa a w ap tou beni, w ap tou, kòmsi tout afè w ap. I can't explain. Bon, m te di l sa yon jan ki biza. Epi, men, mwen vin bliye w nan kes lan. Mwen vin yon jan bliye w nan kes lan. Epi se de la etan, mwen vin ap rankontre des difficultés, epi mwen vin ale. Non, men ce jour-là, èske gen lòt moun ki te la? Yeah, but, m ta bliye di sa. Pandan sa m ap pale avè w lan, gen anpil medya ki te gentan kouvri m. Lè w di medya, donk, pandan w la, ou te la, ou te avèk yon sè Mona. Yon sè, sè Mona. Avèk sè Mona. Yes. Èske sè Mona te wè? Èske sa ki te yon jan entrige m, se paske le moment ke l ap pale avè m nan, sè Mona te ranpli di Sentespri. Wow. So, m pa t vrèman, li pa t vrèman, m pa konnen. So, nou toujou rete zanmi, l ap swiv mwen la sou Facebook. Lè l fin eksplike m sa, epi lè m fin kòmsi resevwa tout bagay sa yo, epi li di m konsa, ban m konfime benediksyon an. Epi lè l di m ba l konfime, epi mwen sonje mwen te detache lestomak mwen, epi li te touche tete m, epi mwen te santi yon kouran nan tete m. Mwen te santi yon bagay kòmsi k ap rantre nan tete m. E depi aprè, mwen vin lakay mwen, m pa t vrèman ko gen yon asanble ke m mache. Epi m toujou ap di Bondye, ban m yon asanble pou m mache, fè m antre anndan. Men avan n rive nan asanble, ou te di konsa gen medya ki te vini. Sa, kiyès ki te rele yo, kote yo te sòti? I don't know, m pa konnen. Ou pa konnen? Non. Donk, lè w di Sèlman, lè m ap di medya e radyo, lavwa, kay pastè Jean Marie Désir, La Voix de l'Évangile, lè yo vini epi sè, moun ki te vini yo di m konsa, men maten an y ap pale de yon bagay konsa legliz lan ou pa t kanpe. M di konsa mwen te pè kanpe paske m pa t vle nou te fè m konvèti, se sa k fè m pa t kanpe. Epi yo di m èske m pa prè pou m konvèti, epi mwen te gen foto a avè m, epi mwen moutre yo foto a, epi mwen vin ap eksplike yo. Epi yo vin envite m nan jèn, nan samdi, yo di pou m vin temwanye, pou m vin kanpe, pou m temwanye. Se yon eksperyans ki pa t fasil paske premye fwa m pral kanpe devan yon gran piblik pou m ap pale de sa epi mwen fin eksplike. Kounye a, lè m fin eksplike epi sa vin fini. Kòmsi sa vin fini epi kou an te kontinye toujou ap fè m mal. Detanzantan fò m al lopital, detanzantan fò m pran medikaman epi fanmi an te vin yon ti jan dezakwoche avè m paske yo menm yo pa legliz, m te oblije al rete kay yon sèvant, m te oblije al rete kay yon moun yon fason pou m te ka rete nan liy de priyè paske moun lakay mwen pa kretyen. Sè Manassé te konn rann mwen anpil sèvis, epi yo te vin pran m, yo mete m nan yon kay avèk de sèvant ki te toujou te konn ap priye avè m. Epi yon bon lè, epi nan yon mesaj ou ankò, epi ou di konsa, gen de bagay yon moun, se kòmsi Bondye ap di w ke li sot fè sa, men ou menm kòmsi w ap di sa, epi. m ap tande mesaj ou an samdi, paske mwen toujou gen radyo an pou m tande mesaj ou chak samdi. Epi ou di konsa, ou resevwa benediksyon an, ou siyen dèyè l, mwen konfime l, ou siyen kounye a ke tout doulè, ke tout ti mak doulè, ke yo efase dans le nom de Jésus, ke w pa janm santi doulè ankò. Epi se de la etan m vin ap priye ansanm avè w sou YouTube, mwen vin al swiv ou sou YouTube, m toujou ap tande mesaj ou, epi m vin pa gen doulè ankò. Kou m te gen yon boul, epi boul lan vin ap desann, boul lan vin ap desann, boul lan vin ap desann jiskaske w wè li rete tankou ti ani pye anbò kou m, li vin rete konsa. Men, m pa t vrèman kòmsi sonje w pou m, kòmsi pou m ta pale. Men lè m ap temwanye yon kote, mwen toujou ap eksplike se apati de ou. Gen kote m ale, gen moun ki aksepte l, men gen kote mwen ale tou, mwen toujou tande yo di bagay Illuminati an. Men depi m tande Illuminati an, m kouri. M di paske mwen m pa vle modi, m pa vle peye po kase an, m pa vle mwen menm pou se mwen menm ki pwoblèm nan. Depi m tande Illuminati, menm ke m t al temwanye an, m pa temwanye. M gen dwa rive m di m pa santi m byen yon fason ke pou m bagay. Epi, m ka di se pandan mwen t al nan yon legliz epi m ap temwanye, epi m ap di konsa pi gran regrè ke m genyen, mwen pa janm rankontre avèk pastè Gregory. Men avan mwen te di sa, se pandan m sou chè lan, m ap temwanye, pandan m ap eksplike, pandan m ap eksplike, gen yon timoun 8 an ki ranpli du Saint-Esprit. Epi pandan timoun 8 an ranpli, epi li vin sou mwen, li di konsa. Donk, w al nan yon legliz, w al temwanye? Nan yon legliz. W al temwanye? Yeah, m al temwanye. Se te Donk, ou monte sou chè ou te gentan kòmanse temwanye? M kòmanse temwanye, men mwen pa t vrèman mansyone non nan temwanyaj lan. Epi gen yon timoun ki gen 8 an ki ranpli du Saint-Esprit, epi. Isi? Isi Ozetazini? Non, se te Ayiti. Ayiti, yon timoun ki ranpli du Saint-Esprit. Pandan m ap rantre, se te avan m rantre, m ap rantre nan 14, m t al legliz lan nan 12, se te nan 12. Epi, lè l ranpli du Saint-Esprit, epi, men legliz lan te etone paske se yon timoun 8 an e legliz lan di se premye fwa li resevwa don sa. Epi li mande pou yo pran mikwo a nan men m pou yo ba li l. Epi lè yo ba l mikwo a, li di konsa, poukisa w ap pale, but li pa pale kòmsi se li menm. Li di, poukisa w ap pale, ou pa pale de cheri m nan, ou pa pale de doudou m nan, ou pa pale de moun ke m renmen anpil lan, ou pa di kote bagay lan sòti. Kounye a m di konsa, m pa vrèman wè de kisa w ap pale. Li di m konsa, w ap pale de istwa lan. Ou pa ret anpil tan non pou w rankontre avèk pastè Gregory pou benediksyon an konfime. Si w pa pale de li egzakteman jan m te fè l la, m p ap konfime l non, m p ap siyen l non. Men se pa Timoun ki gen 8 an. Yeah, timoun ki gen 8 an ki t ap pale. Men se pa kòmsi se te li ki t ap pale, se kòmsi gen yon lòt moun k ap pale avèk bouch li. Epi li di konsa, ou wè mwen pa rantre nan granmoun pou m fè sa. Mwen rantre nan moun ki pi inosan yo pou mwen di w sa, an verite, an verite, si w toujou kenbe menm kòd lan, si w toujou swiv menm liy nan, m ap fè de bagay ekstraòdinè. Men, kòmsi lè l di m sa epi li di m konsa, ou pa janm eseye kontakte pastè Gregory, epi lè l di m sa, kounye a m vin sonje exactly, se te pa ou menm benediksyon an te vini, epi mwen di, bon Senyè, mwen pa gen adrès li, mwen pa konn ki kote li ye, li di m konsa, ou mèt rete tann, m ap ba w kontak la. M ap voye w nan sous lan. Paske lè m t ap vwayaje, se pa yon bagay ke m ki te planifye, se pa yon bagay ke m te konnen. Se te kòmsi yon nèg di m m ap vwayaje, sèlman yo te di m m ap vwayaje nan yon vwa ki ilegal, ki pa t twò fè m plezi. Men paran m te vle l, m te jis pou m te fè yo plezi. Epi mwen vini. Epi lè m vin antre isit New Jersey, epi pandan mwen New Jersey, mwen still kontinye a menm lanse an, mwen toujou ap mache temwanye nan tout legliz pou m di men sa Bondye ka fè. Depi m al nan jèn yo bay tab de temwanyaj, mwen toujou al eksplike, rezime temwanyaj lan pou m eksplike yo. Epi lè m rive e m ap temwanye, m ap temwanye, epi gen yon demwazèl ki di m konsa, ou wè pastè Gregory, sa se pa pou ou sèlman li fè, li fè pou mwen tou, mwen beni nan li. Li di men ou pa bezwen pè non, n ap rantre nan lapriyè e kote pastè Gregory jwenn li mwen ye, mwen deklare ke w jwenn li o non de Jezi. Epi lè l fin di m sa, mwen di l mwen resevwa l. Kèlke jou pli ta, telefòn mwen sone, lè m pran apèl la, yo di m se radyo Shekinah ki rele m. Men lè m tande Shekinah, m tèlman kontan, m di talè, te m fè yon ti priyè anvan m pale, paske m pa vrèman, kòmsi m di, kounye a lè m ap pale, men se te yon frè ki te pale avè m anvan, li di konsa, m di konsa, sa vle di ka pastè Gregory, li di m wi. M di m ap wè l menm, epi frè a ap ri, paske m te yon jan fon nan sa m ap di an. Epi. Alò, jis pou n kapab konnen un peu, pou n ka konnen un peu sa k pase, nou genyen Radio Shekinah gen sant dapèl isi, epi nou gen sant dapèl ann Ayiti. Se la sè Junie, madan pastè Elie, ki resevwa yon apèl nan sant dapèl ann Ayiti a. Yon dam ki rele, epi li di gen yon moun ki gen yon temwanyaj ekstraòdinè, fò Radio Shekinah jwenn mwayen pou yo kontakte l. Donk, la sè Junie, donk, te rele l, Donk madan pastè Eli an Ayiti, li rele l, donk li di se Radio Shekinah, eksetera. Donk sè Junie se premye moun ki te rele m, ki te di m konsa, gen yon sè ki gen yon temwanyaj ekstraòdinè ke Bondye te touche. Donk alò, jis pou w ka konnen sa k te pase. Epi lè m te fin resevwa apèl lan, epi mwen te tèlman kontan, se jou la m pa t manje. Oh, m tèlman kontan, m di Bondye m tèlman beni, m p ap manje, m pa vle gate sa. M pa vle al manje pou m deranje, pou m pa ka pale, pou m pa di bagay la. Epi m tankou yon moun fou, m ap rele tout moun nan telefòn, m di Shekinah sot rele m, Shekinah. Epi sèvant lan te di m konsa mwen ka swiv Shekinah sou YouTube, sou Facebook, li di m tout kote m ka swiv Shekinah. Depi lè l di m sa, m tou ret Shekinah nèt. M twòp Shekinah kò m. Oh yes, m tou ret Shekinah, m twòp Shekinah kò m. Depi m leve, m al gad si m pa wè Shekinah an dirèk. Si m pa wè l an dirèk, m vire sou YouTube. M toujou avèk mesaj ou yo. Epi lè sèvant lan te vin rele m aprè, li te mande m pou m vin New Jersey. M pa t vrèman konnen ki mwayen m pral fè pou m vin New Jersey. M pa t vrèman konnen vre. Paske non sèlman mwen new nan state lan, se pa kòmsi gen yon ekip bagay ki pa ale, ki poko ale. Epi m pa lafwa, m di l wi, m ap vini. Epi menm kote an m kouche, m pa janm dòmi paske m wè jou a pa janm ka rive. M ap di Bondye, kilè jou sa ap rive menm? M gen yon kouzin mwen ki te avè m, epi m di kouzin mwen, mwen menm lè m rive nan Shekinah, si w ta wè m pa tounen ankò, konnen m tou ret dòmi legliz lan, m tou abite legliz lan, paske m vle tout bagay yo tou fèt. Epi, lè m wè jou yo ap mache, gen bagay ki difisil. Pandan m pral lekòl, epi mwen rankontre a ti granmoun nan. Kounye a se nan Etazini m rankontre avè l. Ozetazini? Oh yes. E li te di m konsa, menm ke m pa wè l, m sot di sè a sa deyò a, li di m menm ke m pa wè w, ban m konfime w yon bagay. Wè m di mwen regrèt ke mwen pa t rele sèvant lan avan pou m te di l sa. Paske m tèlman gen moun Shekinah k ap rele m, men m mete Shekinah 1, Shekinah 2, Shekinah 3, Shekinah 4, Shekinah 5. But depi m wè Shekinah monte, m pou m tounen apèl lan back. Men epi lè l di m konsa, epi pandan m pral lekòl, m desann bis lan. Donk kounye a se aprè Shekinah fin rele w kounye a? Aprè Shekinah fin rele m nan. Ou jwenn avèk ti granmoun nan ankò? M ka di se yon semèn avan. Yon semèn avan. Yon semèn avan. Men pa lafwa, m te gentan di Shekinah wi m ap vini. Paske m di m pa konnen Senyè si se vole w ap fè m vole pou kont mwen, si se disparèt w ap fè m disparèt pou kont mwen, but m vle, fò m vini. Epi, mwen toujou al lekòl ak kouzin mwen, se jou la, m pa t al lekòl avè l, epi mwen rankontre ti granmoun nan. Epi li di m konsa, poukisa w bay tèt ou pwoblèm konsa? Ou pa konnen, ou pa konn, ou pa li Bib, lè w ap li Bib lan, sa l di w? Epi mwen di konsa, li di m anpil bagay, li di al li AG 2. Li di, m di konsa, m di m p ap gentan di m sa l di an, paske m p ap, Bib lan pa avè m la. Epi li di nan AG 2, pawòl Bondye an di, L'argent est à moi, l'or est à moi. Pa enkyete w pou lajan, pa enkyete w pou anyen. E Bondye tèlman te vle fè sa nan yon fason espesyal. Linik moun mwen genyen ki pou ta ede m vin isi an, yo arete l, li nan prizon la aktyèlman. Epi lè m wè yo arete moun nan, se kounye a mwen ti jan m pèdi fwa nèt, m di Bondye, si yo arete l, kòman m ap fè vini? Se linik moun m genyen m te ka adrese avè. Epi lè m ta pale avèk mesye an, a pèsonaj lan, li di m konsa, lè ou, anvan ou ale Shekinah, w ap jwenn anpil pwoblèm sou wout ou, men malè avè w ki pa ale. Avèk oubyen san lajan, ale. Epi m di, Bondye, pa kite kè m twouble. Epi nan kay kote m ye an, depi li fè yon lè, mwen menm avèk kouzin mwen an, nou toujou branche Shekinah. E mwen, lè m branche Shekinah, m pa kite moun ki isi yo danse pase m. Oh, yeah. Donk ou antre nan bagay stipid la tou. Yeah, m stupid tou. M pa ka lage benediksyon ladan, li gen tete tou nèf. M oblije vin stupid. Epi, kouzin mwen an ap pede bay tèt li pwoblèm. Li di, kòman w ap fè pou w ale Shekinah? M di kouzin mwen an konsa, mwen pa konn kijan m ap fè pou m ale Shekinah. E kretyen, m ap di w sa, ou wè lè yon moun beni w, li mèt te fè w kado yon dola. Ou pa bezwen konnen poukisa l te fè w kado dola a, just pran l a kè. Just pran l, paske moun pa konn bay moun. Se Bondye ki antre anndan moun ki fè l ba ou. Moun pa konn ba moun vrèman. Epi li di m konsa, epi mwen menm mwen yon ti jan gen krent paske m ap tande twòp bagay nan zòrèy mwen ki petèt confuse mwen. Epi mwen di, Bondye, m ta renmen kòmsi, m ta renmen kòmsi w ap fè yon reyinyon avè m pou w ap pale m de kote m prale a, pou w ap ansenye m ki kote m prale, kisa m pral fè, kisa m pral di e kòman sa ap ye. Epi mwen wè se yon adorasyon ki ouvri. Mwen wè frè Samuel Roby ap adore, egzakteman mwen l ap di koubido. Epi mwen, m ap koubido, m ap koubido. Men m tèlman renmen ti chante a, m pa konnen l, m aprann li a Shekinah, se Shekinah ki aprann mwen l. Epi mwen, menm moun ke m te wè ki t ap adore yo, nan sa m t ap wè nan tablo a, e lè m rive la, mwen wè se menm moun sa yo ke m te wè ki t ap adore. Epi li di m konsa, se finisman case lan, case sa fini la. Case lan fini la. Benediksyon an close la. bagay sa yo, bagay tete, kòmsi, se kòmsi se yon istwa ki close. Se kòmsi se, ou konn lè w ap koud yon bagay ou ba l arèt, se kòmsi se arèt lan. Epi li di m konsa, piga w janm kite kè w twouble. Lè w pa konprann yon ministè, just pran jenou w. Sa vin fè m konprann kretyen, si gon bagay ou pa konprann legliz. E gen yon bagay mwen te bliye ke granmoun nan te ansenye m, li di m konsa, nou tèlman mistik. Nou tèlman mistik moun pa ka konprann nou. Nou tèlman mistik moun kòmsi toujou gen dout sou nou. Epi li di m konsa, se nan pale mal yo w ap jwenn benediksyon. Se nan dout yo w ap jwenn benediksyon. Se nan kòmsi l ap eksplike m tout kote benediksyon ka trase. Epi mwen di konsa, piske m tande anpil moun ap pale nan zòrèy mwen, epi gen yon sèvant ki di m konsa, men sa pou fè, lè ou tande yon moun k ap pale mal sou de pastè Grégory oubyen de legliz lan, bouche zòrèy k ap tande mal la e ouvè zòrèy ki pou tande byen an, konsa w ap viv pi mye. Epi, lè m t ap pede ba tèt mwen pwoblèm, m ap di, kòman m ap fè, kòman m ap fè, kòman m ap fè? Epi, m ap vini isi an, se te, paske mwen vini nan bòs, m fè 36 zè lan wout, m fè 36 zè de tan pou m rive la, m fè yon jounen, yon jou epi m fè mwatye nan yon lòt jounen pou m rive nan byen ta. Epi, m t ap entrige, mwen di Bondye, kijan m ap fè ale, kijan m ap fè ale, kijan m ap fè pa ale, m pa konnen. Epi pandan mwen kouche, mwen te gen mail. Epi m ap veye mail, m ap veye mail ki t ap vini paske mwen te gen pou m al nan yon case imigrasyon, m ap veye lè yo voye mail lan pou mwen. Epi pandan mwen soti deyò a, epi mwen wè se yon moun ki frape pòt mwen, but se pa t pèsonaj la, men se te yon blan. Epi li frape pòt mwen, epi lè m ouvri, epi li di m konsa, "This is Katiana Bruno?" Men anglè m pa fin kòrèk, men m pa t vle konnen, pou l pa konnen m pa pale anglè, m di yes. Epi li m pa t vle l konnen si m pa anglè m pa kòrèk. Epi m pa vrèman konnen egzakteman sa l di m nan. Epi li di m konsa, li lonje yon anvlòp ban mwen epi l di m praise the Lord. Epi m di l thank you. Epi m pran anvlòp la, m pa menm poze l kesyon. Lè m antre anndan, lè m gade mwen wè se 200 dola. Lè m wè 200 dola, m di bon, kiyès ki voye 200 dola sa pou mwen? But pou jiskaske m rive la, m pa vrèman konnen kote 200 dola a sòti. M pa konn kiyès ki voye l. M pa konn kòman l fè rive, that's it. M just jwenn li. M pa vrèman konnen. Epi, vi m vin yon jan misterye. Vi m vin yon jan misterye. Se de bagay ki vrèman ra ki toujou ap rive nan vi m. E mwen di Bondye sa chak jou. Mwen beni non l paske l te fè m kado tete sa. E m toujou di sa nan chak legliz ke m pase. Ou pa pi bèl moun ki egziste. Ou pa pi moun ki pi chèlbè ki egziste. Men se yon gras espesyal Bondye fè w pou nan prezans li. Paske si ou ta rive yon kote, ou t ap wè valè bèl fanm k ap fè pwostitisyon. Ou ta wè valè bèl fanm, e sa k fè lè yo di adore Bondye, ou pa bezwen konn poukisa w ap adore Bondye, se rele w ka rele, rele, se kouche w ka kouche, kouche, se plane w ka plane, plane, se kouri w ka kouri, just kouri, paske nan bagay sa yo w ap resevwa de benediksyon. E m di sa, a chak fwa mwen gen chans ap temwanye yon kote, lajenès, manman w te mèt te pòv, li te mèt te rich, li still rete manman w. E pawòl nan bouch manman yo gen efè, oubyen pawòl nan bouch gen efè. Si manman w modi w, w ap modi vrèman. E si manman w beni w, w ava beni. E si lè manman m t ap pale, mwen te tande l, m pa t ap rive nan pati sa a. Men si m pa t dezobeyi manman m, m pa t ap konn dousè Bondye. M pa t ap konn jan Bondye dous. M pa t ap konnen tout bagay sa yo si Bondye ka fè yo. Epi mwen rete la, m ap beni, m ap adore, kòmsi de bagay biza. M di w, lè m te fèk konvèti, Pastè Grégory, m sonje m te gen sèlman twa ti wòb, yon ti wouj, yon ti ble, yon ti blan. M ap di w sa, se paske pou m di w, nenpòt jan w ka vin legliz lan, vini. Zafè si moun nan ap di se jip sa k te sou ou lendi, zafè si l di se li k te sou ou madi, zafè si l di se li k te sou ou mèkredi, men ou gen randevou syèl, ou pa gen randevou ak moun. Ou gen randevou ak Bondye, ou pa gen randevou ak moun. Zafè si lòm ap di de bagay ki biza de ou, men ou gen randevou ak Lesenyè. M te gen sèlman twa ti wòb. E mwen sou lèzond m ap di sa. Mwen te mache Dèlma 17, se te premye, se te first eksperyans mwen. Nan legliz lan, m pa kwè pastè Jean Marie te konn non m. Si l te konn non m, se parapò a temwanyaj mwen. Mwen te legliz lan, yo pa t vrèman konnen m, yo pa t vrèman konn egzistans mwen. Mwen te yon jan imilye legliz lan, e dèfwa se mwen ki al legliz lan a chèz pa m. Paske kretyen, lòm imilyan anpil. Lòm imilyan anpil. Paske sikatris sa vin fè m konprann lòm nan yon lòt fasad. Ou konnen m gen zanmi m ki pa janm mache avè m poutèt sikatris sa? Mwen gen moun ki pa janm sòti avè m, kòmsi dire ki wont. Men mwen tèlman pran glwa Bondye nan sikatris sa. I don't care si lòm pa dakò m konsa. I don't care si w pa aksepte avè m konsa. I don't care si w pa vle m konsa. Men Lesenyè vle m konsa. E mwen si e sèten, si Bondye pa t ap jwenn glwa l nan sikatris sa, li pa t ap kite l nan kou m. Se sa ki toujou fòs mwen. Epi mwen di Bondye, chak m ap antre legliz lan, epi yon bon jou pandan m ap rantre legliz lan, epi m tande gen yon sèvant legliz lan ki di, ti wòb sa yo se yon ti dèy. E pakou an pa t fasil. Lè l di ti wòb sa yo se yon ti dèy, epi yon dimanch aprèmidi, lè gen jenès epi m al nan jenès lan, epi ti pye m te yon ti jan fen, ban m di w, m pa konn si w ko fè eksperyans sa, lè w vin ap viv nan Jezi, tout jan w mande Bondye pou l fè w, li fè w konsa. Tout jan w mande Bondye pou w ye, ou vin konsa. Epi, men jenès lan, se kòmsi te prèske tout moun ki nan jenès lan te gen girlfriend yo e boyfriend yo. Epi gen yon frè, epi gen yon moun ki di l konsa, e sè Katiana, e pou ou Bondye sere l wi. Li di, pa t pito m ta wè, m ta bezwen yon fanm, pou se ta sè sa m ta pran, m ta prefere ret anndan legliz, m pa janm pran fi. Se pa mwen menm pou Bondye ta bay sa ki pi mal la. Men m beni non Bondye paske lè moun pran w mal, Bondye pran w wo. But m beni non Bondye paske l te pran m mal, paske m te, yeah. But gen de bagay Bondye fin fè pou ou, li tou fè fòmasyon pou ou, li tou enstwi w. E m beni non Bondye paske li te ban m chans pou m enstwi pa ou menm, paske ou tèlman enstwi m levanjil nan yon fason, nan yon dimansyon ki wo. Lè m al legliz, m pa t bezwen pran ban batèm paske m te santi m prè pou m batize, paske levanjil mwen t ap tande a, li te gentan anndan m, li te gentan gate anndan m. Epi lè l di sa, epi m antre nan twalèt lan, m ap kriye. M te santi sa deranje m, paske ti soulye ki te nan pye m nan pa t, oh non, li pa t kòdjòm vre, li pa t bon. Epi m di Bondye, tout bagay se pou ou. Si ou ban m tete, akwa bon m ap kriye pou rad? Si ou ban m tete, akwa bon m ap kriye pou lajan? E kretyen, m beni non Bondye kounye a, dèfwa rad konn fè m anreta nan al legliz. M tèlman chèlbè, m ap chèche rad pou m mete. M tèlman santi m bòdè, m pa konn ki rad pou m ta mete. But rad vin fè m anreta. Epi m di Bondye, m p ap bwè konprime. Kretyen, ban m di w yon bagay. Ou pa bezwen douko non. Ou mèt ret ak koulè w ye a paske Bondye ap beni w konsa. Ou pa bezwen douko, ou pa bezwen chanje koulè w pou Bondye beni w. Ou pa bezwen gade, ou pa bezwen fè anpil bagay nan kò w paske ou mèt te wè w sexy, ou pa kòmsi se dènye size ou t ap mete. Bondye ap beni w konsa. Epi mwen nèk rete, Bondye kòmanse ap ban m gwosè, l ap ban m fòm. Poukont mwen, m ap kòmsi kò m vin nòmal poukont li, m vin pran gwosè, m vin beni, m vin kòmsi mwen di w sa rad konn fè m anreta. E m di Bondye mèsi paske menm ti bib yo te fè m kado depi lè m pa t ko konn Jezi an, se li m toujou itilize. Menm ti chant d'espérance yo te fè m kado an, se li m toujou itilize. But sa m pral di an, m pa ta sipoze di l sou lèzond, men mwen menm mwen di sa, tout bagay Bondye ka jwenn glwa ladann, I don't care de tout sa lòt moun ap di. Si ou wont pou pale pou Bondye, l ap wont pou l fè yon seri de bagay pou ou tou. Lè m ap antre isi, mwen di w mwen te antre ilegal, ki pa tèlman fyè pou mwen, epi lè m rive Meksik, men lè paran m t ap eksplike m vwayaj lan, yo di m konsa lè m rive Meksik, y ap arete m, men lè yo arete m, m ap fè 4 jou nan yon ti prizon, y ap lage m. Sa se sa paran te di. Epi lè m rive Meksik vrèman, m rantre, m di ke m se imigran, m pa gen paspò, m pa gen anyen, m ap vin nan peyi an. Epi yo arete m. Kretyen, ou pa konprann Bondye w ap sèvi an. Yo arete m. Lè yo arete m, yo pran tout bagay mwen, yo di m konsa m pa gen aksè pou m sèvi avèk anyen pa m. Men pandan yo di m pa gen aksè a, sèl bagay yo te ban m chans pran se te Bib mwen ak Chant d'espérance mwen. Sa moutre m se sèl zam ou ka fè tout kote avè l, se sèl zam ou ka vwayaje nenpòt ki kote avè l. Sa moutre m lè prezidan ap pati l kite zam li yon kote, men mwen menm Chant d'espérance mwen toujou avè m, Bib mwen toujou avè m, nenpòt kote m ye m ka bay Bondye glwa. Epi lè m fin pran Chant d'espérance mwen, m fin pran Bib mwen. Epi m gad polisye a, m di se la w pa fò a. Pito w te kite m pran rad, ou pa t kite m pran zam yo. Bon, ou kite m pran zam yo, ou p ap ka voye m tounen Ayiti non. Ou kite m pran zam yo, ou p ap ka depòte m non. Ou kite m pran zam yo, ou p ap ka voye m tounen non. Ou kite m pran zam yo, ou p ap ka, oh, oh my God! Ou p ap konprann. Kretyen, Menm ke w t ap itilize chant d'espérance ou nan yon telefòn, make sure w gen chant d'espérance. Make sure w gen Bib ou. Paske telefòn fè twòp vye bagay. Telefòn nan twòp vye salte. Men chant d'espérance nou pa nan ankenn salte, paske tout sa ki ekri ladan l se wi, amèn, epi fini. Epi lè m antre anndan, yo kòmanse ap di m yon seri de bagay, y ap di m bagay ki pa fè zòrèy mwen plezi. Epi nan yon sware, m al kot Bondye. Ha! Oh, m santi genlè se pou m ta tou ret isi nèt pou m ap esplike nou, pou nou konprann Bondye pi byen. Oh my God! Lè m pran chant d'espérance mwen, epi yo mete minòt nan men m. Epi lè yo mete minòt nan men m nan, lafwa m on ti jan vin, ah, ou konprann? M wè minòt nan pye, m wè minòt nan men, minòt nan senti. Yo mete chenn nan senti m, lafwa m kòmanse ap diminye, m di, ah, m pa vòlè, sa k ap pase imigrasyon la, se, m pa konprann imigrasyon menm. Epi yo di m konsa, mwen gen yon pwogram ke m pral swiv. Si mwen pase pwogram nan, mwen pase tès lan, e m ap gen chans pou m rantre Etazini. Men si m pa pase tès lan, y ap depòte m. Epi mwen mande kòman tès lan ye, epi yo mande m poukisa m antre isi, so mwen fè yon azil, m ap eksplike kòman mwen antre, m ap fè, m ap pou m eksplike. Men mwen te gen pou m al devan yon premye jij ki pou te kòmanse kes lan, aprè pou l te fin tande m, epi pou l te kòmsi ban m aksè pou m rantre nan peyi an. Epi mwen anndan a chant d'espérance mwen, epi sa m fè entèlijamman. Kretyen, ou mèt te wè w te nan mache, depi w wè bagay la mare, ouvè yon chèn de priyè. Ou mèt te wè w wadèvè kote w ye an, depi w wè bagay la mare nan men w, ouvè yon chèn de priyè. Epi entèlijamman, mwen pran tout Ayisyen ki anndan yo, mwen di tout moun ki vle priye, n ap fè yon chèn de priyè, n ap priye ansanm. Epi Afrikèn yo vin rejwenn nou, n ap priye ansanm, priye, priye. Epi lè m gen randevou pou m, men yo pa janm vin rele m pou m al devan jij, mwen sou 22 jou, yo pa janm vin rele m. Lè yo resi vin rele m, lè m rive devan jij lan. Men avan yo vin rele m, lafwa m on ti jan piti, m di Bondye, tout moun ki te vin jwenn mwen la yo, gen yo gentan depòte, gen yo fè on bagay a chak, poukisa mwen menm yo pa janm vin rele m? Epi li di m konsa, sa m di m sot m te fè an, pou nou pa fè m, pou nou pa ban m pwoblèm lè m bezwen fè pou m pa ka fè. Li di m konsa, lè w santi lafwa w fèb, konekte sou fwa pastè Gregory an. Sa montre m ke lè lafwa w piti, ou ka konekte sou yon moun ki gen plis fwa pase w. Lè w santi lafwa w an bès, ou ka konekte sou fwa yon moun ki pi gran pase w. Epi m di, Bondye pastè Gregory an, ou te kòmanse, mwen vle w fini. La m pa pale de Bondye pa m nan, m ap pale de Bondye pastè Gregory an. Epi mwen di m vle w fini. Lè m rive devan jij lan, jij lan di m konsa, ki lang mwen pale? Mwen di l mwen pale fransè, mwen pale kreyòl. Epi li di m konsa, pa gen entèprèt fransè, pa gen entèprèt kreyòl. E èske mwen vle fè konferans lan an anglè? M di jij lan pa gen pwoblèm. Aprè sa li di m ebyen oke l ap tann li. Men m di l pa gen pwoblèm nan, se kè m, se pa pè m di l paske m pa konn pale anglè vre kretyen. Sa m konnen m pral di. M pa t menm konprann sa l di m yo. Epi lè l retounen li di m konsa pa gen pwoblèm, azil ou an siyen, ou ka retounen, that's it, ou fini, ou kalifye pou antre nan peyi an. Li pa menm tande kes mwen an menm, li pa menm tande m. Li just ban m azil, li di mwen ka antre nan peyi an. Epi aprè yo te vin libere m, yo vin libere m epi mwen vin antre nan peyi an. Lè m vin antre, se de la etan Bondye kòmanse ap fè gras. So mwen gen yon lòt kes pou m al swiv madi pwochen, e sa k fè m te di m p ap ka fè anpil jou isi paske madi m pral nan kot. Donk konbyen tan ou genyen depi w antre isi? Mwen te rantre se te an avril. Avril ane dènyè. Lane dènyè. M fè 2 mwa. Apeprè 1 an isi. Yeah, m fè 2 mwa, aprè 2 mwa ap swiv yon fòmasyon anndan yon kote. Epi sa ki te rektifye atansyon m. Epi mwen, yo ban w yon ti radyo anndan. Ti radyo a ou ka tande sa w vle ladan l. But ou pa ka tande radyo ayisyen. Epi m di Bondye, m pa konprann anyen nan sa k ap di an anglè, paske lè m bezwen di yon bagay, se yon moun, yon afrikèn mwen pran, mwen di l li an fransè pou l al di l pou mwen an anglè. Epi dèfwa tou sa yo di l lan se pa li li di m. Paske li konn ap di m bagay lan l ap ri, m fache, m di bon, si w ap di m bagay lan w ap ri, m p ap konprann sa w ap di an. Epi yo. Mwen anndan, mwen kòmanse ap swiv yon pwosesis, epi lè m pral libere, paske m te kòmanse pèdi pasyans, m di Bondye, m la depi 2 mwa, si se yon bagay, epi li di m konsa, men lafwa w piti, epi li kòmanse ap ansenye m, epi yo vin libere m, lè yo libere m, yo vin al mete m nan avyon, but yo pa dakò m pran avyon, yo dakò se bòs pou m pran, yo vin al mete m nan bòs pou m soti California pou m vin New Jersey. Epi yo di m m ap fè 6 jou nan wout. M di m pa gen pwoblèm, m ap aksepte fè 6 jou nan wout lan. Se menm 6 jou sa m te fè nan wout lan ki te fè m pa t gen pwoblèm pou m fè yon grenn jou nan wout pou Bondye. M pa t gen pwoblèm epi mwen rantre isi, epi depi lè m rantre isi, okòmansman, m te kòmanse ap jwenn de bagay yo te yon ti jan fasil pou mwen, paske mwen te jwenn yon moun ki t ap ede m. E. a vin rive yon moman, bagay yo vin chavire. Se kòmsi mwen yon kote mwen pa ka priye vrèman. Lè m ap priye yo di m fè twòp bri, e mwen menm ou aprann mwen yon jan skandal, m vin skandalez, paske lè m ap priye lòt moun pa tande, m pa santi m byen. Paske lè m ap priye, fò m ap fè anpil bri, dèfwa m ap rele anmwe, dèfwa m ap rele anmwe a se plane m plane m ap rele anmwe, men lè m ap vini isi an, m te resevwa yon move nouvèl ki te ka detounen kè m, lè mèt kay lan te di m, m p ap ka ret nan kay la ankò, l ap fò m soti pou m ba l kay la. Epi mwen di konsa, si w mete m deyò, ki kote w konnen m prale? Li di m konsa, m pa konnen ki kote w prale, men rele fanmi w, rele moun ou genyen, paske m p ap ka kenbe w nan kay mwen ankò, fò w mete m. M di, ebyen, mwen pral temwanye pou Bondye. Lè m vini, m a ba w repons. Li di m, sa vle di pou m tann ou, pou w sot temwanye pou Bondye, e lè w vini pou di m yon bagay, m di, bon, e si w ta vle mete rad mwen deyò pandan m pa la a tou, m pa gen pwoblèm. Men mwen menm m gen yon randevou ak Bondye, fò m vini. Epi lè m ap di sa, epi m pa di l kòmsi se paske lafwa m tèlman gran non. Mwen di l se paske m tèlman santi m asire nan Bondye, anyen pa fè m pè. M tèlman santi kòmsi, paske m konprann ke si Bondye fin ban m tete, li p ap fè sakrifis sa a anven. Li p ap fè gwosè sakrifis sa a anven. Epi m pa kite kè m twouble. Kouzin mwen ap di, èske w prale vre? M di, kouzin, si w ta wè yo mete w deyò, paske m kite l nan kay la, m di, si w ta wè yo mete w deyò, nenpòt kote w jwenn pou kouche, paske pastè Telor te aprann mwen yon bagay. Lè yon moun mete w deyò lakay li, si se devan kay la ou ka ret kouche, ret kouche la sou konsyans li. Si se devan whatever kote w ka kouche ki pa nòmal, but kouche la sou konsyans li. Epi m te di, Bondye, pa kite anyen detounen m. Epi lè m ap di sa konsa, epi pandan m ap dòmi, men ce jour-là, te gen yon demwazèl ki te, yon madam ki te vin temwanye a pitit li ki t ap pale de pye moun nan ki pa t egal. Yeah, ou t ap preche, epi pandan m ap dòmi, epi li di m konsa, ou pa wè, se tout moun yo m ap pran pou m mennen vini wi. Sa w gen w ap bay tèt ou pwoblèm pou kay la. Ou pa wè m te ba w tete? Depi m te fin fè sa, mwen ka fè everything. Leve men w anlè, di glwa! Donk, pou n konkli, sè Katiana, sa vle di, tete ki nan lestomak ou la, se pa fo tete l ye, se pa yon tete w mache prete, se tete Bondye ba ou. M ka, Pastè Grégory, m pral di w yon bagay ou pral etone, sè Romani? Romani ka konfime w sa. Tete m fèk gen an pi bèl ke sa m te gen deja a. E pa manti. Alò, pandan m ap vini, yo di m sè Romani te verifye tete. Sè Romani la, m pa konn si l la. Yes, sè Romani ka di w sa. Si sè Romani prè, prè, kouri rapid. Èske sè Romani la? If you're there, Sister Ro, if you're there, come. Oh, here's Sir. Let's have a round of applause for Sister Ro. Sè Romani, se ou k pou verifye, kòm se ou k te verifye tete a, se ou k ka di nou, èske sa n ap tande a la? Gade, gade, tell us. Kisa ou menm ou te verifye ou? Se pou m di ke aprèmidi an, pandan ke m pral wè sè Katiana, m te rele manman espirityèl mwen, paske se pou la premyè fwa ke m pral fè konesans avèk sè Katiana. E m te rele Manpas, m di Manpas, m pral wè sè Katiana, m di kenbe m nan lapriyè, epi m di Manpas nou oblije verifye fè a. Ou konprann? Epi, donk, m fin pale avèk Manpas, e li te fin di m, you know, she gave me the okay. And lè m ale, nou pase yon bon moman ansanm, nou priye ansanm. Li te gen chans pou l pataje dè choz avèk mwen, epi m di, Sè Katiana, paske m pa t konn kijan, ou konprann, pou m di sè a, m vle verifye bagay yo. Epi mwen di, Sè Katiana, gen anpil moun ki pral beni atravè temwayaj ou. Mwen di ke m pa konnen ke, you know, si le syèl ba w ok an, men m ta renmen pou m ta, m kwè wi, men mwen vle verifye. Èske w vle m verifye? Sè Katiana te tou deja kontan pou m verifye. Li di, ma sœur, depi se pou la gloire de Dieu, m ap fè li. E donk, li te, e se la ke nou te pran foto yo. E vrèman, pastè, tete ke Bondye ba li an pi bèl pase lòt tete a ke l te genyen. Leve men w anlè, di beni swa Letènèl. Sè Katiana, mèsi paske w te deside vini temwanye aswè a. Ba Letènèl yon aplodisman. Rete chita kote w ye a pou yon moman. Ou mèt ret chita pou yon moman. Ret chita, ou mèt ret chita pou yon moman. Alelouya. Let me ask my wife, Booby, would you come on the stage? Gade, legliz, men kisa n pral fè. Nou pral lonje men nou sou sè Katiana, nou pral priye pou li. Gen bagay Bondye fè, gen yon rezon k fè l fè l. Gen yon rezon. Non sèlman Bondye gen yon rezon pou le corps de Christ, Bondye gen yon rezon pou lavi sè Katiana. Li gen yon rezon. li gen yon rezon. Èske Bondye nou an pa reyèl? Chèzami, nou pral priye pou sè Katiana, wi, men tande, m pa ka bliye liy sa a. Fè pèp mwen an konnen m gen men de rechanj, m gen pye de rechanj, m gen tete de rechanj. Pa gen anyen m genyen. Bondye gen yo nan syèl la. Pa gen anyen k pouri nan kò Bondye pa ka ranplase. Li genyen tout. Li genyen tout. Alelouya. Lonje men w nan direksyon l. Sois sans alarme et sans frayeur, Dieu prendra soin de toi. Il est ton maître et ton sauveur. Dieu prendra soin de toi. Dieu prendra soin de toi dans le chemin jusqu'à la fin. Il prendra soin de toi tous les jours jusqu'à la fin. Sois sans alarme, sois sans alarme et sans frayeur. Dieu prendra soin de toi. Il est ton maître. Dieu prendra soin. Put the song off, please. Dieu prendra soin, prendra soin de toi. Dans le chemin, jusqu'à la fin, il prendra soin. Dans les jours de l'adversité, dans les jours de Dieu prendra soin de toi. Lorsque pour toi tout est, dis Dieu prendra soin de toi. Ah, Dieu. Dans le chemin, jusqu'à la fin, oh, il prendra soin, oh, tous les jours, jusqu'à la fin. Leve de men w, di Dieu, Dieu prend dans le chemin, jusqu'à la fin. Il prendra soin. Il. Leve de men w, di Dieu, Dieu prend dans le chemin jusqu'à la fin. Oh, il prend tous les jours, les jours jusqu'à. Ne crains donc pas, ne crains donc pas. Dieu prendra soin, Dieu prendra soin de toi. Oh, Dieu prendra soin de toi. Leve men w. Dans le chemin jusqu'à la fin. Aïe, aïe, aïe. Tous les jours, jusqu'à la fin. Si tu es seul, découragé, si tu es seul, Dieu prendra soin de toi. Aïe, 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 aïe. Il est toujours. Rale tout fòs ou, fèmen de je w, di Dye, Dye. Dans le chemin. Dieu de grâce, Dieu de miséricorde, au nom de Jésus de Nazareth, menm pote sè Katiana devan w, au nom de Jésus, ou gon plan pou lavi l. Seigneur, ou gon purpose pou lavi l, ou gon destine, ou gon kote w ap mennen l, ou gon bagay w ap regle nan lavi l. Mwen deklare au nom de Jésus ke onksyon an kapab repoze sou lavi l. Mwen deklare au nom de Jésus ke le Saint-Esprit de l'Éternel ap repoze sou lavi l au nom de Jésus. Mwen deklare le Saint-Esprit de l'Éternel. Mwen deklare les sept onction de l'Éternel. Mwen deklare les sept facultés de l'Esprit va repoze sou li au nom de Jésus. Mwen deklare Lespri de l'Éternel ap repoze sou li. Mwen deklare espri de sagesse ap repoze sou li. Mwen deklare espri d'entèlijans ap repoze sou li au nom de Jésus. Mwen deklare espri de force et de conseil ap repoze sou li au nom de Jésus.